Au niveau du sport, èske se yon konseye au niveau du Palais National oubyen konseye au niveau du ministère de sport, se ki, avèk ki enstitisyon menm nan Leta ou te ye? A prezidan m t ap travay dirèkteman. Ok. E papa m conseiller du président. Trè byen. M pa t janm gen, m pa t janm gen okenn wòl nan okenn ministè, okenn lòt bagay konsa. Men gen anpil moun ki akize, ki mete, ki pale anpil sou Olivier, yo estime ke Olivier, letan papa l prezidan la, gentan reyalize yon pakèt bagay, gen yon pakèt kesyon k ap poze. Kisa w ap di a moun sa yo? Ou tande yon pakèt bagay. Kisa w ka di a moun sa yo, a entèwogasyon sa yo gen yo? Men fò m di w ke m tande tout bagay, men n ap reyalize yon pakèt bagay lontan. Trè byen. Wi. Se paske papa m vin prezidan, si w vle, ke nou vin plis nan zye piblik la, petèt. Li vin mete la. Nou te toujou nan zye piblik la, men li vin ba l yon lòt dimansyon, si w vle, oubyen yon lòt aspè. Men, nou fè anpil bagay. Papa m pa prezidan la, nou gentan ap fè anpil bagay nan Ozetazini, menn. Papa m pa Trump Ozetazini, papa m pa prezidan Etazini. Nou vin la, nou fè yon gran pwojè avèk Smidi, menn. Sa n'a rien à voir avec politik. Èske w konprann sa m ap di w? So, lè bagay yo t ap fèt la, m te petèt fache oubyen m pa t bay sa enpòtans. Men kounye a m vin konprann sa, m padone moun yo menn. E li nòmal pou moun pale menn. Gen moun tankou jodi a la, se wòl ou, se sa m ap fè a, ou se yon animatè, ou poze kesyon, ou chèche enfòmasyon nan domèn kiltirèl la sitou. Moun k ap kreye dosye sou mwen an menn, misye se djòb li sa. Li peye, yo peye l pou sa. Se djòb li sa. So, se domaj se djòb sa l chwazi. Paske lè l rive lakay li, li pa ka di pitit li kisa l ap fè. L oblije ap di l ap fè yon lòt bagay, men se djòb li sa vrèman. Men, m pa bay sa enpòtans menn. Ou wè tout sa nou fè, yo vle l vire politik. M toujou bay egzanp lan. Jodi a, si m al nan yon famasi, m achte yon kondòm pou m fè bagay a yon ti mennaj, y ap di m se lajan leta. So, èske m ka bay sa enpòtans? M pa bay sa enpòtans menn. E ki prensipal aktivite ekonomik Olivier te konn mennen menm avan papa l te prezidan, pandan papa l prezidan e jiska kounye a petèt li ka kontinye ap fè? Eksplike moun yo paske gen anpil moun ki di Olivier gen bilding, Olivier gen milyonè. Fò m di w ke. Bay moun yo ti detay sou kesyon sa yo. Anvan n kòmanse nan detay yo, e nou te deside fè entèvyou a pou mizik, pou pwojè n ap fè yo la. Wi, n ap fè l sou mizik, wi, wi. Non, men se pa yon bagay ke m janm pale de sa, se pa paske m pa vle pale de sa. Non, men m pa vle bay sa enpòtans. Men kòm n ap pale la, m ap mete nou alèz, ban m tou aranje mwen pou m mete m alèz, ou wè, se ti chòt mwen ki sou mwen la, m mete m cool. E kisa n fè menn? Fò m di w ke depi a laj de, ki m gen 31 an, m gen 32 zan kounye a, m gen 31 an. Depi a laj de, ki laj ou? M pral gen 33 zan. Ah, jèn ti gason monchè. Depi a laj de 17 an menn, m te nan inivèsite isit, e lè m gradye a, m te gentan gen de opòtinite pou m travay isit, pou m te fè bon kòb menn. Ou wè, e pandan m te nan high school isit, m t ap fè reklam. Kisa w etidye? E business administration. Ok. E m kòmanse yon metriz tou, men m pa fini metriz la. E lè m te isit, m t ap di w, m t ap fè reklam menn. E m t ap fè chak reklam 2, 3, 4 mil dola. Yon nèg 17 an. Chak semèn ou fè 2 reklam. Ou pa mal pase menn. Ou wè, m te gen bato m, yon ti bato 23 pye, yon baha, m p ap janm bliye sa. So, m se yon nèg ki te toujou gen gwo rèv menn. M te toujou gen gwo rèv. Pa gen yon nèg ki pa gen gwo rèv. Malerezman, gen nèg ki pa gen mwayen pou yo rive kote yo vle rive a. Mwen menm tou, m pa santi m kote m ta vle ye a, ou konprann sa m ap di w? So, m ap travay toujou. E apre sa, m vin Ayiti menn, papa m te gen plizyè byen an Ayiti. Nou deside travay avèk sa menn. M bati sou yon teren ke papa m te genyen deja. An ki ane ou kòmanse? M pa sonje ane yo menn. An ki ane? W ap pale de Ayiti? Konstriksyon, w ap pale ou bati, ou bati? Non, depi lè m ap gradye kolèj isit. Lè m ap gradye kolèj isit la, yo mande m kisa m pral fè. M te gentan konn, alepòk, m te konn ap jwe foutbòl indoor. E tankou yon ti kote w ale, yon ti teren, yo lwe yon teren foutbòl pa lè, ke m te renmen anpil. Epi m di m pral fè youn Ayiti. So depi anvan afè kanpay n ap pale la, m te gentan gen pwojè m. M ale labank, m fè prè nòmalman, epi nou fè pwojè nou menn. Malerezman, m gradye kolèj lè papa m ap antre nan politik. So de toutes les façons, m te sipoze antre nan le monde des affaires kanmenm. Èske w wè kote m ye avè w la? So, se sa k rive m menn. So kounye a m antre Ayiti, m fè afè m, epi papa m vin prezidan. Epi yo melanje tout bagay. Men ou menm tou, si ou gradye e ou kòmanse ap fè bon kòb, poukisa yon djòb konseye enterese w non, an palè nasyonal, menm si pa t prezidan? M pa t fè l pou kòb. M pa t al konseye pou kòb non, ki kòb, depi kilè leta te konn peye moun? Leta pa peye moun non menn. So, si m t ap fè l pou kòb, se pa nan leta m ta pral dèyè yon djòb konseye. Papa m te prezidan, menn, so m panse ke de toutes les façons m t ap konseye, de toutes les façons m t ap akote papa m. So ça n'a rien à voir avèk kòb menn. Aucun rapport. E gen anpil moun ki pale ke nan pwojè sa, ou di ke ou te konseye au niveau de sport, genyen yon pakèt lajan ki envesti nan kesyon stad, yo lonmen non nan kesyon sa. Èske ou gen pou wè ata sou sa ou pa? Yo lonmen non m nan tout bagay. Yo lonmen non m nan tout bagay. M pap janm bliye yo te lonmen non m nan yon kidnaping. A yon nèg ke m poko janm wè nan vi m. M pa janm wè l nan vi m menn. Yo akize m de trafik de bagay ke m pa janm wè nan vi m. Yo arete yon moun nan yon lòt peyi, yo di m se asosye Olivier. Yo di, a wè, yo arete entèl pou tan bagay, men yo konnen se zòt bon zanmi pitit prezidan an Ayiti. Yon nèg pèdi madanm li pou yon lòt gason, se fanm Olivier. Yo revoke yon moun yon kote, se fòt Olivier menn. Sou de kwa on parle? M pa panse ke, m pa panse ke anyen nan sa yo di a se vre menn. Men, èske kèlke pa nan tout kesyon moun yo poze yo, sa w tande ke nou p ap gen chans pale de yo la pou n ta fèmen chapit sa, ou santi konsyans ou klè, ou pa gen anyen pou repwoche tèt ou pa rapò a prezans ou, pa rapò a sa ou di, epi ou di tèt ou, kèlkeswa lè peyi w ta di, Olivier, nou n ap poze w kesyon sou sispisyon ke n genyen, èske ou pare, ou prè pou reponn e pou finalman bagay sa fini? Nou fè sa deja, apre prezidans papa m nan, se pa phtk ki te opouvwa. Kiyès ki te opouvwa? Kiyès ki te opouvwa apre Martelly? Se te Privè. Ok, yo konvoke m nan pakè, yo te ban m entèdiksyon de depa. Yo ban m entèdiksyon de depa, yo konvoke m nan pakè, m start machin mwen, m desann menn. M toujou prè pou m poze kesyon. Motif la se te kisa ankò? Sou ki motif, pou ki motif ou t al nan pakè ankò? M pa sonje, m p ap ba w manti. Bagay sa pa, m pa sonje menn. Non, ou pa ka pa sonje yon bagay konsa, Olivier. Se pou menm bagay stad yo menn, ke m te pran lajan stad, bagay sa yo, menm sijè sa. So, m desann nan pakè menn. Fè jounen an menn, yo poze m 700 mil kesyon. M reponn tout kesyon m yo menn, epi apre sa, sa k pou fèt la fèt. M pa konn lajistis fè afè l. Finalman, sa yo di w? Ke m pa gen anyen pou m wè ladann menn. Menm si m ale jodi a, m ale demen, m ale aprè demen, anyen p ap chanje menn. Gen lajistis ki pou fè travay li, se pa mwen. Bon, m pa nan ministè, m pa nan konpayi konstriksyon, m pa nan finans. So poukisa moun yo se Olivier yo deside ki nan tout bagay man? Poukisa se Olivier ki nan tout bagay? Bon m poze yon kesyon man. Valè moun ke ou konnen, ke yo wè chèk sou non yo, chèk yo sou tout rezo yo, yo pa janm, yo pa janm pale de yo. Poukisa se mwen menm ke yo pa gen anyen sou li a, yo bezwen pale de mwen konsa menm? M pa konnen menn. Yo ka, yo ka petèt yo, se konsa yo eksprime lanmou yo pou moun. Petèt ke yo bezwen yon moun, yo bezwen yon moun pou, kòm on di, e kòm target si w vle, yo chwazi m. Men ou menm avè m nou konnen, ke gen plizyè moun ke yo wè chèk sou non yo, ke moun yo gen dosye, ke yo poko janm pale de yo. Vrè ou fo? Bon, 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 mwen pa vin pou reponn kesyon pa w non, mwen m la pou m poze kesyon. Se sa m konnen, li t ap mye, tout tan w ap pran pou w raple moun yo ke gen chèk sou non lòt moun nan, vo mye ke w ta pran l pou w defann tèt ou. Men m pa gen anyen defann tèt mwen nan. Non, non, lè m di sa paske la l t ap pi, li t ap, ou itilize tan pou ou. Kòmsi. Non, se pou mwen m ap pale, mwen di ke m pa, m pare, bon, ou mande m si m pare pou m reponn kesyon, m di w m al nan pakè deja. Non, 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 fini M ale, epi m fini, sa vle di apre w poze m kesyon la, m ap reponn ankò, men m vle ke nou klè, sa vle di ke. Non, nou fini, nou fini ak pwen sa. Pwen sa se yon fo pwen. Non, m vle di w ke nou pa travay nan ministè, m pa gen konpayi konstriksyon, so, moun yo mèt di sa yo vle menn. Moun yo mèt di sa yo vle, sa pa deranje m ditou. Petèt ke sa ka vin, antan ke pè de fami, m konnen m gen 2 timoun epi y ap tande yon seri de bagay ki pa vre ditou. Sa ka deranje, ou gen pitit tou menn. Sa ka deranje mwen. Men sa moun panse oubyen sa moun di menn, ki mele m menn. Ou wè sa m ap di w, se domaj. Men ou panse m ka fè vi m, m ap eseye eksplike moun sa tou pou eseye. Moun ki renmen w lan renmen w. Moun ki pa renmen w lan, bon brèf, m pa gen pwoblèm avè l, men m pa pral fè tout vi m oubyen tout antrevi m, m ap eseye eksplike yon moun yon bagay. Trè byen. Ou konprann sa m ap di w menn? Bon, kesyon ki enpòtan m ta renmen poze w. Jodi a, w ap viv kòman ak tout bagay sa yo? Anpil strès, kòman w viv? Ou santi w byen? Ou santi w malalèz lè w nan peyi w oubyen lè w rankontre yon Ayisyen? Kijan w ye? Monchè, m pa gen okenn pwoblèm. M pa gen okenn pwoblèm. M santi m m alèz nan mwen menm paske m konn sa m fè a, m konn sa m pa fè, ou wè. Men, lè w gade pou w wè se Ayisyen parèy ou, oubyen se peyi w, se moun w ap ede ki soti pou yo akize w de yon seri de bagay ki pa egziste, men sa pa fè w plezi. So menm si m di w sa pa deranje m, sa pa deranje m nan lavi m, paske m fè sa m ap fè a kanmenm, ou konprann sa m ap di w, men li pa bèl. M toujou ap di sa, men Wyclef se fanmi m. Wyclef pa petèt pi bon nèg ki gen sou latè, menm jan avèk anpil moun, menm jan a nou tout la. Men Wyclef fè yon pakèt tan li pa vin Ayiti. Wyclef vin an Ayiti, viv Wyclef. Wyclef fè 2 jou l vin Ayiti, Wyclef pa bon, Wyclef pa vin Ayiti ankò. Kounye a misye ale nan lòt peyi, o, misye bliye Ayisyen. Fò n konn sa nou vle tou, menn. Trè byen. Fò n konn sa nou vle tou. Sa vle di ke m pa di pou tout moun renmen yon moun oubyen pou tout moun pa renmen yon moun. Men, rezo sosyo kounye an fè tout moun panse ke yo ka di sa yo vle jan yo vle, epi kòm m ta di w tout voum se do. It is what it is. Se pa le ka ditou, man. Wi, a la fen de la journée, man, se m toujou di sa. Lè moun vin sou mwen, yo di m, oh, yo pral kraze biznis Olivier, yo pral boule bagay Olivier. Men a la fen de la journée, kiyès ki pèdi, man? M pèdi, certes. Men tout pwopriyetè biznis gen asirans. Tout pwopriyetè biznis asire yo ke yo aranje yo nan seri de, nan, pou de ka konsa. Se anplwaye yo, man. Anplwaye yo se kiyès yo ye? Se de Ayisyen ki viv an Ayiti. Lè w pran, lè w pran 70, 80 anplwaye w ap peye menn, konbyen, konbyen fwa, konbyen moun sa ye dapre ou an Ayiti? Ou konnen se pa 2 moun ki nan, ki, se yon moun pa okipe 2 moun an Ayiti. Ou konbyen moun ou gen k ap travay avè w? Ou gen anpil moun k ap travay avè w Ayiti? A, plizyè moun, menm lè se endirèkteman. Lè w fè yon grenn evènman pa egzanp, moun nan pa sou pewòl mwen chak mwa. Men lè w fè yon evènman, ou gen dwa gen 70, 80 moun. Lè w, e menm si m pa gen 80 moun dirèkteman, lè m pran Totobit, ke mwen anboche pou vin fè son pou mwen, Totobit gen 20 moun, 30 moun. Èske w konprann sa m ap di w? Apre sa m pran Fedlè. Fedlè gen yon ekip avè l tou. Ou pran sekirite, ou kreye djòb menn. Men lè kounye a m al fè yon pwogram Jamayik, yo di m, o, ou fin peyi a, ou fin a peyi a, w al Jamayik. Men poukisa pou m fè l ankò? Ke m fè l, ke m pa fè l, nou di l pa bon. M al fè l yon kote, m vann yon tikè, m fè yon dola. Kote m fè l la, moun yo kontan, yo enjoy pwogram nan, yo aksepte ke m gen dwa fè kòb mwen. N ap travay nòmalman. Ou fè pwogram nan lòt peyi deja? Ou ka enimere kèk? Monchè, m gen asosye m ki fè bagay Jamayik deja, nou fè pwogram Bahamas deja, nou fè pwogram diferan kote menn. Wè, menm si gen dirèkteman, se pa mwen menm k ale, men nou fè diferan patenarya kote nou patisipe nan plizyè evènman atravè lemond, si se pou sa. So, m pa konnen menn. Mwen menm, mwen menm, m pa menm vle pale de politik la. Wè, se pa afè de politik, se yon afè de yon jèn ayisyen k ap evolye nan peyi l. E se menm peyi l la ankò ki vle prèske repouse misye. Èske w wè kote m pral avè w la? Men tandiske m te ka, tout sa m te fè Ayiti yo, m te ka fè lòt kote menm. M pa t fè sa m fè Ayiti a paske papa m te prezidan. Èske w konprann sa m ap di w? Se pa lè papa m vin prezidan m antre Ayiti. Èske w wè kote m ye a? Se pa lè papa m vin prezidan m deside, bon, oke, m pral Ayiti epi m pral travay. Ditou pa. M leve ann Ayiti menm. M gen foto m a 5 an, 6 an, 7 an, m al nan fondasyon. M pa janm fè 25 desanm a papa m. Se nan granmoun mwen m kwè lè m vin gen pitit m fè 25 desanm a papa m. Paske chak 25 desanm papa m t ap travay menn. Chak 25 desanm se epòk, se epòk e mizisyen ayisyen fè bon lajan. Se tankou kanaval. So lè 25 desanm lè papa m, lè papa m ap travay Nouyòk oubyen Miami, nenpòt kote l te ye a, manman m se distribisyon manje n te konn al fè menn. Se distribisyon manje m te konn al fè nan diferan òfelina tout jounen an. Alepòk, m te timoun, m te konn nève. Paske tout jèn timoun ap ouvè jwèt yo. Mwen, m ta pral bay manje, m pa t menm konprann sa sa te vle di. Èske w wè kote m ye avè w? So, se nan granmoun mwen m vin wè enpòtans sa manman m t ap aprann mwen. E petèt ke m pa t kontan paske papa m pa t janm la. Men pou kiyès papa m pa t la? Pou mwen ankò, avèk frè m a sè m. So gen de bagay, se avèk le tan ke w vin konprann yo, ou wè. So, m pa t menm pale de Olivier Martelly. Lè nou fè sa, nou just fèmen de pòt pou de moun san nou pa konnen. Paske sa m ap fè yo la jodi a Ozetazini, m te ka kontinye fè yo lakay mwen. Ou wè, m vin la, m pran Smiley pou fè yon show avè m, Smiley, nou vin la, fò nou gen nenpòt ki 70 moun k ap touche. 60 moun, menm si l 50 moun. Nou gen yon lòt show n ap fè la, yè m al yon kote avè l tou, nou pran yon pi gwo sal pou fè plis moun travay. M pa pral di m se yon gran antreprenè Ozetazini, men se djòb n ap kreye menn. Se gig n ap bay moun. Men kijan w ta vle tout spekilasyon sa yo, si m ta vle rele yo konsa, annatandan ta gen yon ankèt oubyen yon bagay ki fèt pou, kijan w ta vle bagay sa fini? Sa w mande, sa w vle? M pa mande anyen, m p ap ba w manti menn. Avèk le tan, verite gen pou l soti menn. Bagay la e pa nan men m li ye. Li pa ni nan men m, ni nan men w, ni nan men papa m, ni nan men anyen. Se Granmèt la k konnen menn sa k ap fèt. Mwen menm sa k pi enpòtan pou mwen, konsyans mwen an pè, fanmi m nou kontan antre nou, nou aprann viv antre nou menm. E m swete ke gon fòm dedikasyon ki ka fèt jan m di w la menm. Pou ke nou aprann edike moun yo. Paske lè yon moun di Olivier vòlè 200 milyon dola, monchè 200 milyon dola m pa konnen menn, men gen moun ki genyen l. Gen moun ki gen 200 milyon dola, pa gen manti nan sa. Ayiti? Non, m pa konn pou Ayiti, m ap pale an jeneral, gen moun ki gen 200 milyon dola. Kijan pou yon nèg rete, pou w pran 200 milyon dola pou w pa ka retrase l Guy Wewe? Ou menm ou eseye poze m kesyon ou pa vle reponn ditou, m pa gen pwoblèm. But kijan pou yon moun pran 200 milyon dola epi ou pa ka lokalize l? Nou serye man. So, moun yo konn sa. Moun yo konn verite a deja man. Anpil moun ap pale. Se menm jan lè moun ap ekri m sou Facebook, sou m ap fè yon live oubyen sou Instagram mwen. Yo fè yon live, yo di nenpòt kisa. Epi kou yo nan DM mwen, se yon lòt konvèsasyon ditou. Ah, sa rive w? So yo fè l pou kisa? Pou yo, chak jou man. So yo fè l pou kisa? Pou yo fè yon like. Yo fè l pou yo fè yon buzz, pou yo ka kòmanse, ki jan yo di sa, yon thread, lè yon moun fè yon kòmantè epi plizyè moun ap reponn sou li. So lè yon nèg di yon bagay, yo fè l pou ke yo ka fè yon buzz. But, apre sa man, pou vin nan DM mwen ankò pou di m, atis la m renmen w, ou konnen, e menm, e love. Epi kisa ou fè, ou fè tout 200, 300 mil moun k ap gade m yo li yon bagay ki pa sa, pandan ke ou menm tou konnen l pa sa. So, I don't know man, m pa mande pou l fini oubyen, se pa mwen ki pral fè yon bagay pou l fini. Ou wè. Jan m di w la, moun ki renmen m nan renmen m, li te renmen m deja, sa k pa renmen m nan pa renmen m, but at the end of the day man, sa k pi enpòtan an se ke konsyans nou an pè. Epi avèk le tan man, sa k pou fèt la ap fèt. Trè byen. Ou se, ou nan mizik tou, paske ou fè mizik. Men mizik aparaman pa yon priyorite pou ou, ou fè mizik pou plezi ou pou, poukwa ou fè mizik? Non, m pa di l pa yon priyorite pou mwen non, men m fè mizik e aktyèlman la m ap travay sou pwojè ti frè m yo, Dorexiani, k ap byen mache menn, k ap byen pase. M panse ke nèg yo gen solo k pi popilè la nan moman an la, e avèk slogan Zip Ti Bidip la. Wè. E m renmen òganize show yo menn. Lè m monte sou stage, m se yon nèg ki manyak anpil. M pa ka monte sou stage epi pou m wè pòt la gaye oubyen son an pa bon, m p ap ka pèfòme. E m rekonèt feblès mwen, so m pa eseye monte sou stage pou m ap pran pòz gran atis mwen. So, m pito gen Sandro avèk Yani, papa m, si w vle, oubyen nenpòt ki atis ke nou pran an, m pwodui yon spektak, epi m fè moun yo pase yon bèl moman menn. Men mwen menm, lè m ap òganize yon event, fò m asire m ke tout bagay byen pase, so m pa menm nan etadespri kote m ka monte ap danse, ap chante a. Ou la, ou vèse w anpil nan la production. Wè, de toujou, de toujou. Se pou sa m di w gen de evènman ke m fè ki pa Ayiti, ke li pa ekri Bigo Production, men nou fè pati de pwodiksyon an. So, m vrèman renmen pwodiksyon, m renmen kreye, m renmen inove. E menm live ke n ap fè yo la, nou gen de live ke n ap fè avèk de atis ki pa ayisyen, de atis etranje. So, m konsantre m anpil sou pwodiksyon an. E nou fè Stream with Bigo, ki se yon platfòm online pou nou ka fè sa, de evènman sou entènèt la. Men mizik, at the end of the day, mizik se pasyon m. Paske m gon mizik ke m ap anrejistre la, se paske enspirasyon pase epi nou pran l, nou fè l, men se pa mizik la ke m pa renmen, m adore mizik. M just pa fokis sou pati mwen menm ki pou ap pèfòme a. Men si jodi a, Bigo kòm jèn gason ap fonksyone, se, m konnen w responsab, m ka di pati mizikal nan papa w la, ou dèyè l, e de frè w yo tou, ou dèyè l, epi w fè espektak. Ki sa k prensipal mwayen de revni Olivier Martelly? Tou lè 3. Tou lè 3? Tout. E biznis ou gen Ayiti, bagay sa, kòman y ap fonksyone? Tout bon. Menm jan avèk tout biznis Ayiti yo la nan moman, tout bagay an mòd lòk. Wè nou gen prèske dènye evènman m fè an Ayiti, dènye gran evènman ke m fè, se te 3 fevriye 2018. 3 fevriye 2018, aprè sa m ta pral fè Wizkid pou trantyèm anivèsè Sweet Micky. Epi, bon, malerezman, depi lè a, epizòd peyi lòk yo kòmanse. Epi se te la degringolad menn. Answit, nou gen gym nan. L ap fonksyone jiska prezan? Bon, li ouvè, men peti a peti, paske nou pa ka resevwa twòp moun. Se yon konplèks ou gen ou yon gym sèlman li? Se yon konplèks se sa? Se kwa egzakteman? Manman m a papa m yo gen yon imèb, epi mwen mwen gen yon gym nan yon etaj. So, Ah, se pa pou ou imèb la ye? Non, li pa pou mwen non, men. E sa k fè m di nou, men ou pa janm di l pa pou ou la, depi talè w ap pale la. Men fò m di w, e sa m pral di w wi, men. M pa pral pran, m pa pran tèt mwen nan pozisyon pou m ap fè moun eksplikasyon, men. Imèb la, mwen konn pou kiyès li ye, mèt li konn pou kiyès li ye, men. Epi that's it, man. So mwen m gen gym nan. Epi, bon, jan m di w la, nan semèn sa yo, nou oblije respekte règ yo. Nou gen plis ke 10 moun nan gym nan an menm tan, nou fè l pa è, so, bagay yo slow. Men se pou sa jisteman ke m vin kreye sa m fè a la, platfòm online nan. Kote n ap fè de evènman online, e demann nan anraje menn. Nou gen plizyè atis k ap kontakte nou, nou gen plizyè gwoup, nou gen plizyè moun ki vle travay avèk nou. So, ankò yon fwa, pandan moman sa yo, gen moun ki an depresyon, ke m ka konprann, gen moun k ap plenyen, gen moun k ap kritike, e gen moun k ap kreye. Gade, se pandan kowona sa la ke Elon Musk voye yon fize nan lespas li menm. Misye te ka chwazi di, ah bon, se pa le, ou konprann sa m di w, se pa le moman, se pa, non men, mwen menm se pandan epòk sa tou ke m deside fè yon platfòm online k ap mache. So, pandan ke Ayiti a bloke a, li p ap bay kòb, m kreye yon lòt opòtinite pou m fè kòb. Se sa, simple as that. M gen 2 timoun m ap okipe, so, si sa pa mache, m pral kreye yon lòt bagay ankò pou m fè kòb. Etazini egzakteman, kisa w ap fè Etazini? Se sèlman evènman w ap pwodui? Monchè, tout sa m fè se pa rapò a evènman. So, menm lè se pa yon evènman kote yon moun vin e sote ponpe, se toujou nan la pwodiksyon. So, m ka di ke pwodiksyon se vreman main source mwen. Se yon bon 80 pousan de sa m fè. E byen antandi, avèk kòb pwodiksyon, m fè envestisman. M fè diferan envestisman. Ou pa vle pale de sa la? Non, m pa vle pale de bagay sa la. M pa vle pale de envestisman. E, men menm jan avèk tout moun, men. M si ou fè Guy Wewe, epi lè w gen yon ti kòb sa ou ka plase l yon kote, ou fè yon lòt bagay. So m fè l tou menm jan ak tout moun. Epi se tou menn. Bon, ou pa vrèman pale de, m te ka di, madanm ou, bon, ou pale de pitit ou. Non, madanm mwen la, madanm mwen la, madanm mwen ap travay 24 sou 24, men madanm mwen tou m p ap ba w manti menn. Se bon, se madanm mwen ki enspire m fè platfòm sou entènèt la menn. Paske li menm depi jou kowona a, li envesti nan yon bagay, bon, se kaskèt sa ki nan tèt mwen. Monet la, li fè plis kòb nan sezon kowona a ke tout anvan menn. Se yon bagay online? Wi, se yon bagay online li ye? Nan telefòn li menn, nan telefòn li, sèl bagay, li nan telefòn nan 24 sou 24. Men, li fè kòb nan telefòn nan. And li kalifye pou yon machin, l ap ba l machin li, pa konnen nan 2, 3, 2, 3 semèn, se yon machin k ap rive. E l ap pran de pwomosyon chak mwa, li kounye a se yon direktè nan konpayi an menn. E madanm mwen ap travay. Donk finansyèman madanm nan pa piti menm tou? Non menn, men pa gen moun, men tout moun renmen bèl bagay menn. Tout moun renmen alèz. E mwen di w madanm mwen, se pa ni pou m di sa pou m pa di, men madanm mwen, se nan moman kowona ke li vin ap pi byen pase. Paske lè w wè kowona ap frape w, w ap antre an depresyon, ou pran nan pa konprann. Ou gen 2 chwa menn. Se swa ou pran frap la oubyen ou frape l li menm. So li menm li te fè bon chwa a. Li te fokis sou aktivite pa l. E gras a Dye menn, sa byen mache pou li. Kounye a li gon machin k ap vini la, yon bèl machin tou nèf de lane. Ou pa vle bay mak la? Yon Kadilak. Ou pa pè lage bagay yo? Non, y ap ba l, li pral poste l kanmenm lè machin nan rive. Fò n poste, li pral poste ti machin li menn. Y ap ba l yon bèl Kadilak. Rezon k fè l poko rive, se paske modèl la ap chanje. Nou di n ap pran. Y ap mete l ajou. Wè. Non, nou te gen an 2010, 2019 la, 2020, kò a ap chanje. So nou di olye li pran l kounye an pou l al kenbe yon machin ki pral chanje kèlke mwa aprè, n ap tann modèl la chanje. Men se pou sa sèlman l poko gen machin li menm. So, madanm mwen konpliman, konpliman a ma femme k ap byen travay e se sa menm. So nou menm nou leve nan sa, nou leve nan travay menm. Papa m, bon m pa bezwen pale de misye, nou ka melanje la prezidans, men papa m ki travay di anpil menm. M sot di w m pa janm fè yon 25 desanm a papa m. Ou ka pa konprann sa sa vle di. M konprann, m konprann. Bon, mwen menm nan mizik, jodi a m gen fanmi pa m, m konprann. Men jodi a, definitivman, ou ap viv Ozetazini? Oubyen ou la momantaneman? Mwen menm tout moun konnen m la momantaneman, kowona bare m la. Non, men anvan kowona, m te fè le va et vient. Avèk kowona la, pa gen antre, pa gen soti, so m plake la nèt. Men madanm mwen a timoun mwen isit, pitit fi m al lekòl isit. So, ou ka di, si w vle, ou ka di mwen isit. Mwen menm, mwen pa janm fè 2 semèn pou m pa Ayiti. Men timoun mwen yo isit. Men ou plis jan bagay la la, w ap anvizaje rete nèt la, pa k ap monte desann. Non, pa gen pwoblèm non, men ide bon nou te gentan pare pou nou ale la, men pwoblèm ki genyen menn, malerezman, Lakay enstab. Ou wè. Gen moun ki pral ekri nan kòmant yo, mwen ki fè l enstab tou, so m pa gen pwoblèm a sa. Nou te la, nou pa t fè l stab, ou konprann, men reyalite a, se ke mwen m gen 2 pitit menn, so fò m chwazi yon anviwònman adekwa pou yo, e se menm pa yon afè de peyi, se yon afè de kote. Pa rapò a tout akizasyon, tout sa w ap di yo sou mwen talè a la tou menn. Se pa mwen ki di yo non. Tout sa ou di ke y ap di a, tout sa ou di ke sa moun ap di a tou. Ok. Paske mwen m pa la pou m pale de sa m santi, m ap pale de preyokipasyon moun yo. Non, pa gen pwoblèm a sa. Se pa gen pwoblèm. Ou wè pou menm pou pitit mwen tou menn, m pa t bezwen kite yo nan anviwònman sa menn. Ou wè, so, nou te fon, nou te fon deplase. Paske alepòk tou, Vrè pwoblèm nan se ke peyi lòk. Peyi lòk, timoun pa ka al lekòl, y ap mande sa k genyen, sa k pa genyen, epi w ap tande moun k ap di nan radyo, boule Mateli, boule. Timoun yo nan kay la tou, men timoun ap tande menn. So sa n'a rien à voir avèk mwen menm oubyen papa m oubyen politik. Se yon pè de fami ki fè yon desizyon pou pitit li. Ou wè, e m p ap ba w manti, m p ap janm bliye sa menn. Se te 6 jiyè. 6, 7, 6, 7 jiyè. M ta pral fè yon operasyon. M ta pral fè yon operasyon men, m pa t bon menm. M te sipoze fè yon operasyon nan samdi an. M pa sonje jou yo. Men pale m fè w ti pale m de sa non. Men te gen yon match Brezil. Yon bagay. M pa nèg ki sonje twòp ti detay. Te gen yon match Brezil. E a 2 zè. Gaz la te monte tou, fò n di sa. Se gaz la ki te monte. Te gen yon match Brezil. Epi yo di si Brezil pèdi, gaz la monte. Non, m ap pale w de pati pa m nan. M ap pale w de pati pa m nan. Non, m ap met bagay la nan kontèks li tou, sa k fè, sa k te rive a rive. Non, men m ap pale w de operasyon m, de nan sa m te ye a, m pa t nan afè gaz. M pa konn pati gaz la. Ok. M ap kite kay doktè, men m ap prese pou m monte lakay mwen paske gen match a 2 zè menm. E doktè di m n ap wè samdi pou nou fè operasyon an. Ayiti ou te ye non? Ayiti. Epi monchè, m gade match ou kòmalman epi Brezil annik pèdi, gaz monte jan w di a nan menm moman an epi bon, nou tout konn sa k pase. Men pandan peyi lòk, pandan moun yo ap kraze, brize, fè tout bagay, mwen menm mwen gen yon lòt pwoblèm. M gen yon operasyon pou m fè nan samdi menn. So kounye a m ap rele e m gen anpil doulè, m tèlman m pa alèz menm, m di doktè a opere m sou plas pandan m t avè l la. Monchè, misye ap di m, a n ap gentan bon, n ap gentan bon. Bon nan demen, sa vin pi mal. Doktè a se sou moto misye ap eseye wè si l ka vin wè m, si l ka voye foto l sou moto pandan l sou moto, yon doktè wi, k ap eseye pran moto pou vin wè yon pasyan, wòch. So doktè a oblije retounen. So mwen menm premye opòtinite m te genyen an, m pati, m vin Miami. M annik ateri, m depoze timoun yo avèk frè m a sè m, epi m al lopital dwat. M pa menm pati a malèt, m pa gen, paske m pa t bon menm. So moun yo vin melanje l avèk yon afè de pati, sove, bagay sa yo, but c'est pas le cas du tout. Men ankò yon fwa, ou va di m pa t di moun sa, men m pa gen pou m eksplike moun chak pa m ap fè. M pa gen m ap eksplike, m pa gen m ap jistifye sa m ap fè menm. Madanm mwen konnen m pa bon, m konnen m pa bon, m gen, fò m al rele, fò m al okipe tèt mwen. So lè m rive Miami, m p ap janm bliye sa menn. M depoze timoun yo, epi m rele yon Uber. Ok. Paske menm gentan pral pran machin, m pa bon menm. Oh, ou pa ka, ou pa vle kondwi. M pa bon menm. Epi monchè m rele yon Uber, epi m chita nan Uber a. M pa sonje, m toujou mete hoodie m sou tèt mwen, m toujou linèt mwen. Epi m tande chofè a k ap tande radyo, wi, lè Martelly fèk sove, bagay, 2 elikoptè, 6 avyon, Martelly pa bon, epi misye tande li menn. Papa w te Ayiti lè a oubyen li te pati ansanm avè nou, non? Non, papa m li menm, papa m te gentan, papa m te ap jwe yon kote, so li te gentan bloke deyò. Ok. Alepòk sa, papa m t ap jwe ase souvan, misye te bloke deyò. Bon, menm jan a sa k rive la kounye an tou, se pandan apre kanaval nou pral jwe Sen Marten wi. Se nan yon tranzit al Sen Marten wi la papa m bloke deyò. E kibò m rive? Epi pandan m nan Uber a, vre istwa wi menn. Pandan m nan Uber a, m pa bezwen di w, nèg la pa konn sa k ap fèt Ayiti, volim misye. Men misye pa se ou, misye pa se ou. Se poko wè se mwen, m gen lenpresyon. Wi. Nou la? Wi, ou la. Ok. Misye genlè poko wè se mwen. Epi misye ap swiv adrès la. Epi, baton, men, baton, Martelly pati. Epi monchè, lè n ap rive bò ayewopò a Miami an, misye wè se lopital l ap mennen m. Epi m pa bon tou. Misye genlè vin wè se mwen lè m ap rele doktè a, paske m konn doktè a. Se lè m ap rele doktè a pou m di doktè a, m prèske nan, se yon gran doktè ayisyen ki nan zòn nan. M prèske rive, kiyès pou m wè, m pa bon menm. Epi misye di m emergency room, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Epi peti a peti, patnè ap bese volim radyo a. Misye ap bese volim radyo a, paske misye reyalize ke sa l ap tande a, avèk sa m ap viv la avè l nan machin nan, se pa menm bagay la ditou, man. Epi monchè, misye depoze m nan bouch emergency room nan, epi lè misye desann bò lè, misye di, Maestro, pa okipe yo non, m pa t konnen se ou. Ou konnen nou menm nou pa isit, nou pa lakay, se tande n ap tande. Epi misye di m kenbe djanm bagay sa, epi m di misye pa gen pwoblèm monchè, e pa li ki t ap di sa l ap di a. Epi m ale lopital la, m fè sa m ap fè a man. Epi that's it man. E sa te pase byen non? Sa pase trè byen? Monchè sa te pase byen. Apre sa m te vin fè yon operasyon ki pa t bon menm, m manke mouri men sa se te yon ase ane apre a. Sa se te yon lòt istwa ankò men m t al retire amidal mwen. M paking machin mwen nan vale. Yo di m a yon bagay 4 èdtan. M leve 5 èdtan apre nan yon anbilans, m fè 6 jou nan yon intensive care. Wow. M fè 6 jou nan intensive care epi m kwè ti frè m mete yon foto m sou entènèt la. Epi se pou l te mouri, bagay, bagay, bagay. So, m pa menm janm pale de sa ankò paske chak fwa menm lè w ta vle pale de yon bagay ak moun, moun yo asosye l avèk politik oubyen avèk yon stad oubyen avèk yon bagay. So, m vin pa enterese ankò menn. So, kounye an, Sa e dènye, sa se dènye operasyon 18 janvye, m pap janm bliye jou sa, 18 janvye 2019. Ou tande sa m di w la, m kite machin mwen anba nan pòt lopital la. Doktè a di m, ou mèt pake monchè, 3 zèdtan. Lè m leve, yo di m li mal pase paske te gen dlo nan poumon m. So yo oblije chanje m lopital, y al mennen m yon kote ki te espesyalize nan poumon, nan bagay sa yo. So sa se te youn pou mwen, e sa se sa k chanje lavi m nèt. Se sa k chanje lavi m, se jou, se eksperyans sa k chanje lavi m, paske jou lè m ap ouvè zye m nan men, m wè manman m ap kriye, manman m se yon moun ki pa renmen kriye menn. Madanm mwen li menm la, lè madanm mwen wè manman m ap kriye, madanm mwen wè bagay la grav nèt. So, e m pa ka pale, m gen dlo nan poumon m, se yon aparèy k ap soufle van, k ap ban m souf. So, m pa ka pale, m sonje m ap pale, men se lè m leve nèt yo di se pa mwen m t ap janm di. Men m sonje. Gwosi tou. M pa t bon menm, monchè. M di w m pa t bon menm, m pa t bon menm. M di w, lè m rive lakay mwen, m ap eksplike madanm mwen sa m ap di yo. Li di m ke m pa janm di anyen. Mwen menm mwen konnen pandan m ap mouri a, m ap di doktè a pa kite m ale, m gen 2 timoun, jere m, sove m, bagay sa yo. Mwen m panse m di sa, nan konsyans mwen sa m ap di. Men madanm mwen, manman m di m pa janm di anyen menn. Sa vle di m pa konn, m pa janm konprann. M di ok. Men mwen menm mwen konnen m ap pale a doktè a. M te pran telefòn, m sonje m pran telefòn madanm mwen epi m ap tape. Lè m wè misye di m li pa konprann paske aparèy a ap soufle tou, m ap tape. Epi yo vin montre m mesaj yo, m pa janm tape anyen, m tape x, y, z, yon pakèt, yon pakèt. M pa t la menm monchè, m pa t la menm monchè, sa w ap pale la. M pa t la menm. Epi apre sa m rive lakay mwen, m di bon, m pase, m pase, m pase vre, so gen de bagay ke m p ap janm okipe ankò menn. So kounye a m vin detèmine fè plis tan avèk fanmi m, madanm mwen, pitit mwen, epi m pa okipe anyen ki pa enpòtan ankò. Sa vle di, yon moun ou di m yon bagay, li pa fè m plezi, m pa menm, m pa, li vin mete m nan yon lòt etadespri menn. Trè byen. Yon lòt etadespri. Ou wè lòt jou a gen yon ensidan k pase nan show a la, te gen yon ti reta. Lontan m t ap joure anpil, m t ap, m pa menm kite sa rive sou mwen. Paske se pa mwen ki te gen kontwòl sitiyasyon an. E si m te joure, si m te fè kòlè, m te kraze, m te fè yon bagay, se mwen ki t ap peye sa tou. So, m mete m cool. Ou konprann? So se sa bagay la. E gen de nèg, m p ap janm bliye men, m ap pran, nou ka fè 6 èd tan la avè w wi. Non, mwen pale. Non. Gon lè m ap pran avyon. Gon gen volim, wi. Gon lè m ap pran avyon, m ap pati, m pral Ayiti. Hoodie m nan tèt mwen epi m apiye sou yon, m apiye sou yon poto nan èpòt la. Epi gon nèg ki pase sou mwen. Men misye genlè yon jèn ki leve isit, pale kreyòl misye pa fin twò yes. Misye di m, hey, yo, you, are you Olivier? Olivier Martelly? Di misye, bon, sa depan wi frè m. Misye di m, a se ou menm. Misye di m, sa w ap fè la? M di misye, ah, menm bagay avè w wi frè m, m pral Ayiti. Misye di m, men kijan w fè la? M di misye, kijan men, m antre èpòt la. M pase sekirite, men m ap fè blag, paske m konprann misye ap trip li menm. Epi misye di m, se pa posib, yo fèk di m ou nan prizon menn. Yo fèk di m, yo konfime m yo pran w. M di misye, enben monchè, yo genlè pran m vre si yo konfime w ke yo pran m. Yo genlè pran m vre. Misye di, a non monchè, kòman eksplike m sa k pase? Pandan misye avè m nan wè, misye konfime ke yo pran m. Pandan ke misye avè m nan, misye pa ka, misye plis pa ka kwè ke l wè m, li plis kwè sa l wè sou rezo a. Misye fè tout, bon, si m pa twonpe m, se premye fwa m wè sa nan yon vòl tou, otès la te arete misye. Paske misye te vin ap fè monte desann, monte desann, li pa janm sispann. Lè 100 pa, l ap fè lè 100 pa. L ap fè lè 100 pa nan avyon an. Epi aprè yo di misye kanpe, epi misye vin ajite, epi bagay la te vin, yo oblije kalme misye. Men ou imajine w, nèg la wè m mwen menm devan l nan èpòt. Misye plis ap chèche konprann kijan m fè nan èpòt la, tèlman li kwè. Sa l wè a. On foto mwen menm dèyè on desen de on prizon, de on selil. Ou ka imajine w, man. So, monchè, si m ap eseye eksplike tout moun tout bagay sa yo, man, m p ap viv tou mwen menm. M p ap viv ditou, man. M ba w pi bon egzanp, m ba w egzanp Wyclef la talè a tou. Se de bagay ke, I guess it's part of life, man. Li fè pati de being on public figure. But, pa, non, monchè, misye te make m, man. M p ap ba w manti, misye te make m. Tandiske m rive nan lòt peyi, papa. M rive nan lòt peyi, man, epi moun yo kontan sa w ap fè a, man. M ale an Azi an plizyè fwa, man. Pou sa m fè an Azi. Moun yo voye on grenn moun avèk on grenn malèt, yo voye 7 machin vin chèche m èpòt la. Moun yo kontan wè m. Ou ale, ou ale, ou ale nan la Karayib, man, nenpòt ki peyi nan Karayib la. Pou jan m ye a moun yo, pou sa m fè a moun yo, man. Moun yo kontan wè w, man. Moun yo aksepte w pou sa w ye a, pou sa w fè a, sa w pa fè. Men, tande, fon reyalite pou nou dakò. M pa vle rete vrèman sou sa. Si, pa egzanp, ann pale de papa w ki te prezidan. Yes. Papa w prezidan, e li fè kanpay, fè de pwomès, li, yon ansanm de bagay, pwomès de chanjman, yon ansanm de bagay pral fèt. Dans la réalité de la vie des gens, gen de chanjman ki pa fèt nan vi moun yo. Trè byen. Donk, si chanjman yo pa fèt nan vi moun yo e moun yo fache kont nou, oubyen kont yon moun ki gen rapò avèk prezidan Martelly, m twouve ke kèlke pa, swa yo jwenn yon eksplikasyon, swa yo jwenn yon rezon, paske pwomès chanjman ki te fèt la pa materyalize nan vi yo. M dakò, men si nou, si. Ou konprann sa m di w la? Donk kèlke pa, sa y ap di yo, èske se rete yo rete konsa ap pale vre, y ap pale pou anyen oubyen gon verite, gon reyalite nan vi kotidyèn yo? Nou 4 moun nan sal la la. M si gen bagay ou di pitit ou ke ou vle fè pou yo men ou pa rive fè. M pa kwè se espre ou fè ou pa fè l pou yo. Ou p ap reponn, byen antandi, se mwen k ap pale, men m si gen de bagay ke de paran di y ap fè pou pitit yo, ke yo vle fè pou pitit yo, ke yo konnen si yo fè l pou pitit yo, sa ap fè pitit yo plezi, men ke yo pa ka rive fè l. Èske ou pa renmen pitit ou pou sa? Èske pou pitit ou fè w lenmi pou sa? Ou bay, ou fè 700 mil bagay, 800 mil, ou fè tout bagay pou pitit ou. Gen yon grenn bagay ke ou pa ka rive fè. Se pa la fin du monde, man. E se pa ou ki pa vle fè l. M ba w pi bon egzanp lan la. Gen de bagay ou vle fè pou pitit ou, se pa ou ki pa vle fè yo. Ou menm jan avèk ou menm ki ta renmen 25 desanm leve a pitit ou. Ou pa kapab paske ou pral fè yon lòt 5 mil, yon lòt 10 mil dola nan sa w ap fè a. Pou kiyès ankò ou pral fè l? Pou pitit ou. Wi ou non? So, brother, gen de chaje bagay ki fèt. Nou pa pale de sa k fèt yo. Nou pale de sa k pa fèt yo sèlman. E nan sa k pa fèt yo. Kòm ou pran egzanp pitit la, mwen m ap di w, si m te di pitit mwen m ap fè yon bagay pou li, m pa ka, m ap di pitit la sorry, m pa ka fè l. E n ap postpone li ou n ap voye l pou yon lòt lè. E eskize m. Donk sa vle di gon bagay pou m di l. Non, m pa gen pwoblèm avè w non. Men si m ap kontinye fè l kwè m ap ba li l epi m pa janm ba li l, epi finalman. Non, men pa gen moun ki te kontinye fè moun kwè y p ap ba li non, men gen de sitiyasyon ki rive. Non, ou pran egzanp pitit, m pran, m ba w yon repons pitit tou. Non, m dakò avè w, men nan menm sitiyasyon sa a, pa gen moun ki pa t, pa gen moun ki te kontinye di yo t ap fèt non, men tout moun t ap travay pou sa, pou sa k te, pou fè le maximum que possible. Men, sa w ap di a la, li fè sans vre, men nan, men m konnen tou, li pa fè sans, paske m pral ba w egzanp ki senp. M pa konn kote w rete Ayiti. Ou pran yon nèg ki sou, ki sot Miami, oubyen nenpòt kot ki rete Ayiti. Misye ap desann sou Dèlma a la, oubyen wherever, nenpòt kote l ap pase a. Epi misye wè 2 ti kan. Misye wè 2 ti kan yo fè a wòch, epi 2 timoun k ap jwe a bwat Gina oubyen bwat kisa. Epi misye pran yon foto, li met sou Instagram. Men style Olivier yo wi, men style Olivier yo, bagay, bagay. Men ki n'a rien à voir avèk anyen. M ba w egzanp la, misye pase yon kote la, li met 2 bagay, li di men style Olivier yo. Pa gen pwoblèm. Men kou l rive devan Sent Terèz la, li p ap pran foto, li p ap fè sa. L ap di, a m ap byen pase nan peyi m la, m relax wi la, yeah, yeah, yeah. Gen bagay, gen bagay. Li p ap janm di se nèg Mateli yo ki fè Sent Terèz. Men menm nèg sa ap kontinye mache, l ap wè 2 wòch, y ap fè ti kan. Epi l ap di, a wè men nèg Mateli. Men li konnen se menm nèg Mateli yo ki fè Sent Terèz. Li konnen sa l pral mete a, se pa nèg Mateli yo ki fè l. Se yon nèg ki fè 2 ti kan dèyè lakay li. Men pou l ka fè yon 50 like, yon 70 like, yon 80 like, yon whatever like li bezwen nan moman an, l ap di e l ap fè nenpòt kisa. So, brother, nou gen pwoblèm, man. Nou gen pwoblèm. So, si nou pral chèche blame Martelly sèlman, man, m p ap ba w manti, se pa pwoblèm Martelly. Martelly ap mouri, n ap mouri, n ap gen menm pwoblèm nan toujou. Nou ka pa vle aksepte l, men pa gen pwoblèm a sa. Nou pa oblije aksepte l, menm jan nou pa oblije renmen m, nou pa oblije kwè m. Whatever. Men pwoblèm nan se pa Martelly li ye menm. Paske lapli tonbe, Martelly. Lè m di w Martelly a, prezidan, whoever li ye nan moman an, men se pa le ka ditou menn. Se pa le ka ditou menn. Men si yo, nou pa, nou pa vle respekte anyen, depi yo pase yon lwa k bon pou nou, nou pa vle l, epi kounye lè l pa bon pou nou ankò, se nèg ki te vle pase lwa a ki antò. Kolangèt. Sa rèd. Epi mwen mwen menm, kounye pou m al eksplike moun sa. Imajine w m t ap fè vi m m ap imajine w m te fè vi m ap eksplike moun bagay sa yo, m pa t ap regle anyen. M t ap mache de emisyon an emisyon, m t ap mache de radyo an radyo, epi m ap eksplike moun sa k ap fèt. Lè bagay sa te fèk kòmanse, ou konn konbyen fwa m eseye peye yon avoka pou m eseye moun fè moun pa pale de mwen, pa pou bay difamasyon, tout bagay sa yo. Lè mwen m ap depanse kòb pou granmesi nenpòt ki moun, nenpòt ki moun annik fè yon kont Instagram li di yon bagay wi, kenbe kòb mwen menn. M pral travay m ap peye avoka pou avoka pa di epi yannik fèmen kont, yannik fèmen kont paw la ouvri yon lòt kont ankò. Ditou pa monchè. Sa, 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 moun ki, bon lè pa gon moun ki pa konn sa n ap di a la. Nou mèt blame moun nou vle brother. Ou responsab tèt ou menn. At the end of the day ou responsab tèt ou. Ou fè tout sa w vle pou pitit ou menn. Kou misye gen laj la pou misye fè sa l vle fè a, w ap ka gide l, w ap ka eseye pale avè l, w ap ka konseye l nan de bagay. Misye ap fè sa l vle a menn. A la fen misye ka vin kote w l di w papa ou te gen rezon. Men nan ka pa nou an se pa menm bagay la, se yon 5 an li ye, se yon bagay tèt chaje, se yon whatever. But, chak moun fè sa yo vle. Ou pa blame moun nan se li ki pi fasil. Politik pa enterese w, Olivier? Non, sa pa enterese w, non. Èske si papa w ap tounen nan eleksyon w ap konseye l, w ap di l, w ap avè l, w ap konseye l, w ap akonpanye l? M fèk di w sa, m di w sa depi kòmansman an. Papa m pral fè nenpòt kisa m pral avè l. Fò l fè sans tou. Men m pral avè l. Ou pa janm, malgre tout difikilte sa yo, di papa, bagay sa m pap tounen ladan l ankò non? Non, m di se pa yon bagay ki fasil. Men m pa ka di m pap tounen ladan l. Bon, pou m pa ka ba w manti, se mwen ki te premye nèg ki te di papa m, e m panse se yon bagay pou n ta fè, se te mwen menm. Ou wè, so m pa ka di ke m pap janm tounen ladan l ankò. Men kounye an, nou konprann li, nou konn kijan l mache, nou konn a kisa pou n atann nou. Si l di m li prale, m avè l. Pa gen pwoblèm. M di w sa deja. Ou pap lage papa w? M pap lage misye. Misye di l pa ladann tou, m pap ba w manti. W ap kontan, w ap pi kontan. Si misye di w l ladan l. Misye di m li ladann, brother. M la, ou kontan, men si l pa ladan l, ou pi kontan, se sa? Non, e pa sa, e pa sa. Ah, ok. Misye di m li ladann, m la. Si l di w l pa ladan l. Misye di m li pa ladann, www.streamredbigo oubyen biznis li a nan moman an, n ap fè l menm jan an men. Ou konn sa sa vle di ke. Men pèsonèlman ou menm, ou pa wè tèt ou nan bagay konsa? Monchè, m pap ba w manti. M gen 31 an, m wè se yon bagay ke m ap fè nan dènye ane m. Nan 50, 60? Nan mwen, 50, 60, m jenn gason. Fò m pa fè nan dènye ane m. Paske m pap ba w manti menn. Ou fè l, ou fè l. Yo, pa gen yon moun ki ayisyen. M pa vle fè kankou e djòlè m ap fè, ki prèske, ki pa konn Michel Martelly. Petèt ke nouvo ti bebe ki fèk fèt yo la nan dènye tan sa yo ka pa konnen l. E si yo, e yo ka menm konnen l nan prezidan. Menm lè se pa rapò a movèz près oubyen y ap konnen l. Depi lèzane 90, nèg la ap chante, li miltimilyonè, lè w rive lakay li, ou wè tèt bèf, ou wè sesi, ou wè sela, te gen nenpòt ki 9 machin nan mizik la. E se te vre. Se te vre? Se te vre, nèg la, misye renmen machin. Depi lèzane 90, misye se youn nan pi gwo sipèsta nan peyi a. Se pa djòlè m ap fè, se son fè l ye. Son fè l ye. Men mesye, 30 an apre, pou nèg la pa ka pòv. Nou vle pou nèg la ap travay. A di moun k ap di afè papa w pa t bon avan l rive prezidan, yo manti. Donald Trump te fè fayit wi. Non, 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 pa fayit. Non, gen moun ki t ap di sa, afè papa w pa t bon, se prezidans lan ki voye l monte. Non, ou tande sa menm. Non, men moun k ap di sa tou, se moun k ap, se moun k ap, tout moun gen dwa a la pawòl menn. Tout moun ka pale. Men depi lèzane 90, mesye, nèg la ap jwe, m pa pral di vandredi, samdi, dimanch, gen de fwa l te jedi, gen de fwa l te konn jwe 2 fwa nan yon jou. Atravè lemond, byen antandi lè m di atravè lemond lan, nan sektè pa nou an. Ou konprann sa, nan sektè pa nou an. Lèzantiy, kote gen Ayisyen. Epi nou vle pou 30 an apre, tout sa nèg la genyen, se paske l fè 5 an politik. Monchè. Epi nou vle pou n ap entertain sa. Nan raje, m di w a 17 an m te gen bato wi menn. A 17 an m rive la Miami. M sot lekòl m al achte bato m wi. Se mwen ki te fèt tou bon a 17, se pa mwen, se pa, Se pa yon bagay mwen te fè a 10 an ki fè m te ka achte bato. Papa m pa t travay, li te gen mwayen pou l ofri pitit li yon bato paske m ta pral gradye kolèj, m ta pral kòmanse yon mastèz. So kòm kado gradyasyon m, papa m fè m kado yon bato. Se pa t yon mega yat, se pa t yon bato bagay ou konn wè nan televizyon, pil bato bagay 400 pye yo, men se t yon bato. So, 17 an, m gen yon bato. So, 15 an apre, m fin lekòl, papa m ap travay, m ap travay, m pa ka achte yon pi gwo bato. Fò m te vin gen yon pi piti bato, paske papa m te fè yon ti tan. Ou gen youn la, nan moman la? Non, nan moman la, m pa gen bato. Men fò m, fò. Kadilak la k ap vini la. Wi, nou gen lòt bagay. Non, nou pa gen bato. Men 10 an apre, 12 an apre, 13 an apre, whatever sa ye apre a, fò m te vin pi pòv. Ditou pa, man. Ou pa t janm, m pa kwè w te konn lapovrete. Bon, m pa gen pwoblèm, men se kòmsi m ta di w, difèt ke ou fè 5 an nan yon djòb ki peye w yon pitans. Konbyen kòb ou te konn touche, by the way? M pa sonje bagay konsa, monchè. M pa sonje, man. Ou pa konn konbyen kòb ou te konn touche? M pa sonje, man. Mwen, m sonje konbyen kòb m touche nan premye djòb mwen, jiska prezan. Sa gen 10 an e plis. Enben, ok, petèt ke se paske se te premye chèk ou, se te premye fwa ou te kòmanse ap touche yon kote, m pa konnen. Ou genlè te gen twòp privilèj, ou pa t twò worry de chèk la. M pa, tande. M pa ba w manti man. Mwen gon, m pap janm bliye sa man. Direktris, youn nan direktris ke pandan m te lekòl, ou wè egzanp m di w, m te konn pa kontan avèk manman m e lè l ap fè m al bay manje le 25 desanm nan. Se nan granmoun mwen m vin, se nan granmoun mwen m vin konprann sa sa vle di. Direktris lekòl mwen, m pa vle bay non l, m te, ki jan m di, m ta fè segonn petèt. Epi l vin nan klas la, l ap di tout moun kisa nou pral aprann. Epi lè l rive sou mwen, m di, madanm, m pa ka ba w manti non, m pa ko konn sa m pral aprann. Li di m, wi, men, ou konnen, yo bezwen yo bay presyon. Kisa w pral ye nan vi w si w pa al aprann anyen? M di, madanm, m pa konn sa m pral aprann non. M p ap vòlè, m p ap kidnapè. M ap fè yon bagay pou m fè lajan. Li di m, wi, men se pa konsa, fò w konn sa w pral aprann nan. Ou wè, nou leve nan yon kilti kote ou oblije al lekòl tradisyonèl pou swadizan pou w ka fè lajan. Non, se pa le ka. Gade jodi a, ou ka monte sou YouTube, ou swiv de moun. Talè a la, m pa konnen se te yon lapsus ou fè, lapsus ou fè, lè w di a 17 an, ou gen bato, ou ta pral gradye, yo fè w li kado la. Sa m pa konnen, se sa w te vle di? Non, a 17 an. Ou ta pral gradye high school oubyen ou ta pral nan kolèj? Non, a 17, 18 an. Ou ta pral. Non, m t ap fini bachelor mwen. Epi m pral kòmanse masters mwen. Papa m ban m yon bato. Ok. Pou sa, sa ki sa ou di la, ki bò? Non, non, paske ou di l, gen moun ki estime ke a 17 an ou pa ka fè master. A 17 an. Se sa m di w, kounye a fò m al eksplike, kounye a fò m ta al eksplike moun ke m te fini lekòl bonè. M santi l pase fò m. Non, non, m pa gen pwoblèm avè w, non men, mwen te fini. Okontrè, rèv mwen se paske m ta pral fè master sa, m te di m ta. Paske si m kite l pase la, ou pa rektifye l. Non, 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 non. Ou pral rektifye l nan lòt entèvyou. Nèg yo pral mete m avèk nèg sèkèy yo. Yo pral di, men Olivier di li gen bato a 17 an. Pen, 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 pen. Yo pral mete m avèk nèg sèkèy yo. Pa gen pwoblèm sa, monchè. Non, monchè, m p ap ba w manti. Gade, m te vle, premye, dayè m se premye moun nan fanmi m ki gen diplòm. Premye moun, sou de bò wi, frè m. Manman m ak papa m, premye moun ki gen diplòm. Aprè sè papa m ki doktè. E m te vle premye moun ki gen diplòm, e m te vle egzajere l avèk yon mastèz, e m te vle genyen l anvan 21 an. So, m te al pran yon pwogram, m ta pral fini 20 an e kèk, m pa konnen, 20, 21 an, m t ap gen mastèz mwen. M te kòmanse mastèz la nan Nova University. Sa w di a la kèlke pa ou ka twouve s on fyète, men enplisitman l ka mete an dout kapasite papa w tou kòm moun pou jere yon peyi. Yo, anpil moun di sa. Ah wi, men ke m te di l, ke m pa t di l, moun ki pral di l la te deja konn, te deja vle di. Te deja vle di l. Wè, wè. Te deja vle di l. Bon, gen moun a diplòm ki pa itil anyen. Se pa diplòm nan non ki fè sa w ap fè a. Non, m dakò sou sa, men m di w kèlke pa, men sa ka sisite kòm reyaksyon. Kèlke pa, moun yo ap di sa yo vle a. Ke l te gen diplòm, ke l pa t gen diplòm, ke l te gen dis, ke l pa gen dat, moun nan ap di sa l vle a. So kèlke pa tou, sa pa deranje m. Paske gen moun a diplòm, se pa anyen y ap fè. Gen moun a diplòm ki nan sa k pa sa. Gen moun ki pa gen diplòm k ap travay di ki reyisi nan lavi a. So menm mwen menm tou m pa believe nan tout diplòm. Se pa diplòm ki fè m. Se pa yon diplòm ki fè sa k ap fèt la. Men m konn anpil moun ki, m konn anpil atis ayisyen ki chaje diplòm. Twa ka atis ayisyen k ap mennen la yo pa gen diplòm. M pa vle pale pou moun mwen pa konnen, pou moun pa di m te di, men m konn anpil atis ayisyen la ki pa gen diplòm. Yo pa gen diplòm, men ki pa konn li mizik. Ki pa etidye mizik. So, èske se diplòm yo ki fè atis yo? Non. M pa vle bay non moun pou talè moun nan te di m al pale de li, m pa konnen. Men m konnen plizyè moun k ap byen pase nan sektè pa yo ki pa gen diplòm. Ou pa ka, ou pa, sa pa yon pwoblèm menn. Se sa m di w, mwen menm mwen pa leve nan mantalite sa. M pa nèg ki pral jije moun sou diplòm ou. Se pa paske w di m ou gen yon diplòm an whatever la, social media, yon dènye teknoloji ke m pral vin chita avè w la. M pale avè w baz lè m wè ou se yon jèn gason, m renmen sa w ap fè, epi fini. M pa konn si w gen diplòm oswa pa gen diplòm. Donk dènye fwa ou te di m ou te al lekòl pou marketing, yon ti bagay konsa. Ou sonje? Non, m gen nivo a, men m pa t gentan pran lisans lan. Anpil moun, so gen anpil moun, gen anpil moun ki gen, ki gen diplòm ki pa ap regle anyen, gen anpil moun menm ki pa gen diplòm k ap travay di anpil. K ap reyisi. E gen k pa reyisi tou, se si. An nou avanse nan yon lòt aspè nan entèvyou a, si n ta vle pale plis de Bigo Production ces derniers temps. Ou fè yon aktivite resamman la avèk papa w se te Bigo k ap prezante Karantèn an balad, se sa? Yes, yes, yes. Karantèn an balad, se yon konsèp ke w vin avè l nan mouvman karantèn nan, se sa? Wè, wè. Nou te fè, fò m di w ke nou te kòmanse sou YouTube avèk Doex Yani ki te fè de mash-up. Kote nèg yo t ap lage plizyè ti mizik e ki t ap byen pase. So m te deside fè yon jan pou nou kanalize li e nou te deside monte platfòm pa nou. E de la nou kòmanse avèk Michel ki se papa m byen antandi, kote nou fè Karantèn an balad sou platfòm pa nou an, Stream with Bigo. E Loubert Chancy tou ke m vle remèsye. Mizisyen serye. E sa pa ti kesyon te ye la ankò. Non, platfòm nan. Wi, wi, eksplike nou un peu de kisa li ye. Wè, nou fè yon platfòm la, nou travay, nou vin la kot Smiley a, nou fè yon bèl spektak, nou monte sou, nou te fè li, e, te moun yo te peye pou yo. Se nou te gen yon feedback anraje, moun yo te kontan anpil. Nou te gen yon ti pwoblèm teknik okòmansman, petèt ke vè lafen entèvyou a n a pale de sa, pou moun yo ka konprann kijan pou yo sèvi avè l pwochen fwa a. Men se sa menn, Stream with Bigo kote kounye an nou gentan gen yon lòt pwogram la ke n ap anonse si w vle nan fen entèvyou a tou, k ap fèt le 28 jen. E nou gen yon lòt pwogram an jiyè. Bon, m pa konnen kisa w vle pale de anplis de entèvyou a, men nou gentan pale anpil bagay la, la m panse se la n ap antre nan detay sa yo la. Bon, si w vle sa, pa gen pwoblèm. So, so, so. Mwen, m gen de detay, m pa vle antre nan yo paske m gen de done m pa genyen, men si m te gen done, m ap pale vrèman de bagay ke m wè moun ap poze tèt yo kòm kesyon, de preyokipasyon. Se sa fè m te lanse yon kesyon sou Facebook. Gen moun ki poze, m te poze yon kesyon sou Facebook, si w vle, nou vle rete sou aspè, lòt aspè toujou. Ou vle m pran kèlke kesyon pa rapò a pòs m te mete sou Facebook la? M pa gen pwoblèm, monchè. Oubyen m ap ba w chwazi yo menm? Non, monchè, si m al chwazi, y ap di poukisa m pa t chwazi lòt yo. Non, ok. Non, moun yo poze kesyon, sa vle di, ou chwazi, ban m wè ki kesyon. Ou konnen m poste yon pòs sou ou la, li fè, gen 1700 kòmantè. 1700 kòmantè. Li atenn 136 000 moun, pou m di. E, ok. Kot dlo m nan fè la? Ban m wè, ban m ba wè, kesyon, bon, m ta ka poze yon kesyon, e ou m ta ka chwazi, vrèman, m pa t deside poze, men gen anpil moun ki poze yon pakèt kesyon. Men se pa, se pa, se pa. Ban m wè, ban m wè, ban m wè kesyon yo non. Si misye vle, m bay misye wè. Men m pa swiv bagay sa yo non, apa. Ou pa swiv, bon, ou ka wè. Bon, mwen pa menm, m pa menm konn kijan m tounen ladan. Tanm, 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 tanm. Ou ka wè kèk, si w vle, sa se si w vle, hein. Sa se si w vle. Sa se ou menm k ap gade, sa se si w vle, se pa mwen menm. Sa se si w vle. Donk sa se kesyon moun yo pa rapò a preyokipasyon yo genyen. Bon, kesyon sa pa gen moun, tout moun te konnen se yon kesyon k ap rete la. Reponn li non, di li l non. Non, where is the Petro Caribe money? Kot lajan, tout bagay la se yon afè de petro wi man. M ap ba w yon repons jeneral. Hein? Yon repons jeneral sou tout bagay. Bon, wè, menm jan ou di talè a, gen de se mande l pou dola 50 lan, bagay sa, moun sa konn, m pa konn bagay sa ap pale la non. Mwen ta renmen konnen poukisa l te fè kraze mache Laskawobas la. Ou wè, ou wè sa m di w la? M pa konnen, se ou menm ki konnen, m pa konnen. Wout Côte de Fer pa fini. Ay moun nan peyi papa w. Se pou m te di moun yo ke kesyon m te mande n poze yo, men misye gen tout kòmantè yo. Non, m ap gade, men se pa gen anyen de nouvo la. M panse te gen yon kesyon serye wi menn. Non men, gade, si w wè youn ki serye, ki merite yon repons, wa reponn. Monchè, gen yon moun ki poze m yon kesyon lòt jou a menn, ki di m, kisa moun yo, I don't remember the question, like, M pa sonje kijan l te mande m li non men like kisa moun plis pran kisa moun di sou ou ki plis fè w deranje w. Ou ditou pa monchè. Ke m pa sonje kisa l te di men kisa plis moun di sou ou ke w renmen oubyen ki m pa sonje kisa l te ye. E m te di l se te afè kote moun ap di milyonè san travay la. Ah wi. Paske depi yon moun wè m, yo di milyonè san travay. Ou milyonè vre? Men Monchè, m di w depi 90 pa janm travay menn. Ah, se milyonè, se milyonè son detay. Sa vle di, Milyon son detay. Sa vle di, m pa di w m gen milyon labank. Ou konprann? Men, men, ou konprann, nou pa ka bay, like, nou relax la, nou vle, nou, M pa vle bay non nèg ankò, men gon nèg ou te fè, gon nèg ou te fè yon entèvyou avè l. Mwen renmen misye. Ou te fè yon entèvyou avè l de afè milyon. Misye te di w wi, yon milyon se 10, 100 mil dola. Ah, m te fè l avèk Johnson Napoléon. Bon, e ou k bay non an. M te konnen li, men m pa t vle bay non pou pa di l te di. Wi, Johnson Napoléon klè, li di l gen milyon. Misye klè, li di l fè yon milyon se 10, 100 mil dola. Ok. Papa m ap travay depi 90, bal te konn ap fèt 5 mil, 7 mil, 6 mil, 10 mil. Lè bagay la bon nèt nan Mickey T-Vice, sa fè 20 mil, 40 mil, 50 mil. So, yon milyon pa egal. Menm lè Johnson te fè plizyè yon milyon avèk 10, 100 mil. Men ou ka fè l avèk 20, whatever, 30, whatever tou. Ou pa oblije fè l avèk 10, 100 mil la sèlman. Plizyè dola tou ka bay. Lè w pale de milyon, ou pale de milyon la, milyon, fòtin, fòtin Olivier. Si w vle men, men moun yo ap pede pale de Olivier, de lajan, bagay sa yo men. Men ke moun yo al jere lajan pa yo men. Paske menm ti pwogram mwen fè online la la, m pa t nan mande non frè m. Se peye moun peye m wi pou m te fè kòb pa m nan. Se peye m te peye, e m konnen si m te fè l lòt jan yo t ap di m te nan mande. Ah, si w t al fè. Si m t ap fè jan tout moun te fè, t ap di m, ah, m gade nèg sa yo, nèg yo fin laje lajan bagay, epi kounye a nèg yo nan mande tou. Ou pa nan bagay sa menm ou menm? Brother, m di w sa deja man. M pa konn vòlè, m pa konn fè sa k pa sa. E m konnen si m t al mande sou entènèt la, yo t ap di m e m pa t dwe fè l konsa tou, paske Olivier Martelly nenpòt sa l fè a, y ap jwenn yon bagay ki pa bon ladan l. It's ok man. Se poutèt sa, m pa nan konpetisyon views, m pa nan konpetisyon 50 mil views, 40 mil views, 32 mil views. M pa nan konpetisyon sa menm. M nan 10 dola, 15 dola miltipliye pa konbyen moun ki vin gade m. Epi kòb mwen se pa m. M dwe on sèl moun eksplikasyon. Taks. M pa dwe ni ou, ni pèsòn eksplikasyon man. Pèsòn pa dwe eksplikasyon. So m fè ti pwogram pa m nan la man, moun vini yo peye m, yo gad kòb mwen epi m poze. So, moun yo ka di sa yo vle man. Sa te byen pase pou ou, pay-per-view a? Wè, wè, wè. Byen pase? Konbyen moun ou fè? Nou fè de twa moun. Nan, Olivier, pa gen chif monchè. Nou fè de twa moun. Chif yo. Non, nou fè de twa moun. E m panse ke l ap pi byen pase nan 28 la. Sa k ap gen 28? 28 la sou Mickey T-Vice. Sou menm platfòm nan, pay-per-view. Sou menm platfòm nan. Nan 3 semèn, e lòt, e nan 2, 3 jou wi la. Sou menm platfòm nan. Men se sa m vle di w men. Si m te fè l gratis Guy Wewe, yo pa t ap di m, yo pa t ap di m ke m pa t dwe nan mande. Si m te fè l gratis, m pa t mande Cash App la, yo t ap di m se konsyans mwen k ap repwoche m ki fè m ap bay plezi gratis. Tout sa m fè men n ap di yon bagay ladan l kèlkonk kanmenm. M ba w tout bagay wi. M fè l antre peye, ou fin gen twòp kòb, kounye w bezwen plis kòb. M fè l gratis, m nan mande Cash App. O, ou fin pran tout kòb la, kounye an, ou nan mande Cash App. M fè l gratis, m pa mande anyen. Yo t ap di m, a, kounye an ou santi w mal, w ap remèt kòb la. So, so, ou panse m pral okipe opinyon moun menn? Pa gon moun la k ede m peye bil mwen non. M poko janm konnen, e m gen patnè m ki gen makèt, m gen patnè m ki gen biznis machin, m poko janm konnen m al wè yo pou yo di m y ap fè m kado ni yon sache pen, ni yon bwat kònfleks, ni yon machin, ni yon lwil, lwil motè. Sa poko janm fèt. Se travay pou m travay pou m fè sa m vle menn. M vle bay pitit mwen yon bagay, m pa ka ba li l jodi a, m travay pou ke nan 1 an, nan 6 mwa, nan 3 zan m ba li l. Ou panse si m t ap chita chak jou okipe bagay sa yo la, m t ap ka fè sa menn? M pa t ap kapab menn. E m swete ke moun k ap fè sa yo, apre sa, y al fèmen sa, y al chèche yon bagay pou fè tou. Paske kou sa fini, m pral chèche yon aktivite mwen menm pou m fè 10 dola pa yon kantite moun. La m gen pwogram, an semèn pwochèn, m gen pwogram, m gen ase pwogram la. So kou sa fini, nou fèmen chapit sa, sa n ap pale yo la, m bliye yo, m pral fè afè m pou m travay menn. M pa gen lè menn. Son konsèy ou voye la tou? Depi dimanch, tout atis yo relax. Lè m rele yo dimanch swa, non, wi, dimanch swa. Lè m rele yo lendi maten, yo di m, ah, sot fatige m la, e m poze papa, ban mwen de twa jou off. Dimanch, lendi m la, madi m la, mèkredi la, jodi a ki jou? Jedi, m la pi rèd. Tout atis yo pran jou off. Paske atis sa yo fini, kounye an menm gon lòt evenman m ap fè ankò. Fò m travay menn. Fò m travay brother. So kounye an, lè moun ap veye lajan m brother, veye lajan pa nou menn. M wè ou trè ouvè pou pale de lajan, ou pa pè menm. Oh, bon, kisa ki pwoblèm nan? Ou w ap travay pou lajan tou. M pa kwè w ap travay ni pou mwen, ni pou Love, ni pou Gift Code. W ap travay pou lajan menn. Moun k ap gade yo la k ka fristre a, yo ka fristre paske yo pa gen lajan. Pa gen pwoblèm a sa. Men al travay pou fè lajan. Lajan pa pwoblèm menn. Mwen menm tou, ou pa panse m gen yon seri de lajan m ta renmen genyen tou? Wi, men m kontan a sa m genyen an. Petèt ke m ka vle plis, gen de jou m santi m down paske m pa gen sa m ta renmen genyen. Men brother, m travay epi m al chèche dèyè, m al chèche plis menn. Men m pa gen pwoblèm nan. M pa gen pwoblèm ditou. Kounye an, m sonje nou fè yon kriz. Olivier Martelly enterese achte Taraz. Nou fè yon kriz, Olivier achte Taraz. Ok? Men, Anvan n rive nan Olivier a te achte gaz la, tout pwomotè ap plenyen ke lè w ale, lè w ale, ou konnen, yo lwe espas la, yo pa akomode w jan pou yo akomode w, blablabla. Ou dakò? Ou ta deside, bon, yon pwomotè parèy mwen pral achte bagay la, ann antann nou pou ke li bon pou tout moun ki fè evènman. Non, yo pa vle sa, monchè. Poukisa pou se Olivier k achte? Non. Pa gen pwoblèm, mwen pa gen pwoblèm. Mwen m te gentan, mwen menm m gen bèl rèv. M te vle fè yon zoo, m te vle pran bèt egzotik mete anlè a akòz de tanperati a. Yon kote ou te ka fè diferan evènman. Ou te gen dwa fè pi piti evènman tou, men li pa fèt brother. Pa gen pwoblèm, m al fè yon lòt bagay. Ou pa t achte l vre? Ou te sou achte l? Ou pa rive achte l? M pa t achte l ditou. M wè l te fè sans pou mwen, pou m ta gen yon espas, pou m ta gen yon venue. Menm jan m vin isit la, m ap pede lwe studio pou m fè de bagay, m wè l fè sans pou m gen studio pa m. Si m ap vin yon studio chak jou m ap peye 1000 dola, 1000 dola pou jou a, sou 15 jou l ban m 15 000 dola. M pito lwe yon studio m fè a 5000 dola pa mwa. Ou pa oblije yon jeni pou konnen sa fè sans. Si w pito peye menm bagay la chak jou, li pa pou ou, tan pou w peye yon bagay ki pou ou, pou mwens. Ou pa achte Taraz paske moun yo t ap pale anpil oubyen paske kòb la te twòp? Non, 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 m pa achte Taraz paske peyi a te vin nan yon sitiyasyon enstab ki pa t fè sans pou mwen menm. Pou fè pa, se yon afè de Taraz, se yon afè de nan moman an ou pa t bezwen envesti. M pa t wè l te fè sans pou mwen pou m te envesti. Epi, sa pase menn. Men ide a se pa pou m te ret kole sou Taraz la, se ke mwen vle evolye. Mwen vle evolye. Si m se yon pwomotè, gen 10 lòt jèn gason, jèn dam k ap fè evenman ann Ayiti. Poukisa pou se pa youn nan nou ki gen yon espas? E le pire, yo tout te kontan. Ap rele m nan telefòn, monchè m kontan wi, paske si se ou w ap konprann nou, w ap konn kijan pou jere nou, ou konn pwoblèm yo, ou konn bagay yo. Men piblikman, ou fou menn. Ditou pa. Gen ou konn konbyen moun k achte tikè pou Karantèn an Balad avèk lòt imel pou m pa wè se yo ki gade l? Se 3 jou apre yo di m, a se mwen menm wi ou konnen m pa t vle bagay yo pase la pou yo te konnen se mwen, nan kisa n ap viv la? So on nèg vle, on nèg vle, on nèg renmen Olivier, li pa vle, li pa vle yo wè l a Olivier pou yo pa di l sou Martelly. Ah, entèvyou sa m ap fè avè w la, yo ka di sa tou, ou genlè pa panse sa? Wi, y ap di, y ap di l. Oubyen gen moun, gen moun ki pral di yo te peye w pou te kole m tou, whatever, y ap di tout bagay. But ki mele m? Sa m ap fè a li m ap fè man. Se li m ap fè, m pa yon nèg ki awogan, m respekte tout moun man. Tout kote m pase m respekte moun, so m mande, m mande, m mande menm bagay la. So si m pral yon kote epi m wè la pa la m, m p ap rive la man. Ou konprann sa m di w? So se sa k fè m pa mache fè entèvyou, m pa al nan twòp kote. Paske kounye an, du fait que m se yon nèg ki piblik si w vle nan politik, m ka al nan yon evenman, yon nèg di m yon betiz, m pa ka fè anyen, m oblije ri. M oblije rilaks mwen paske kounye an si m reponn li, se mwen ki gen tò. Si l kouri sou mwen, l goumen avè m, nou goumen, m deja otomatikman an tò. Ou dakò? Paske m pa t dwe fè sa. Si m al avèk sekirite, sa k pase misye la? Misye genlè pèdi tèt li, misye genlè panse bagay yo, misye genlè panse li menm ki li menm nan. M poze m fè sa k bon pou mwen menm, m fè tan a pitit mwen. M aprann pitit mwen naje, pitit gason m fèk kòmanse naje, m aprann pitit mwen monte, pitit fi m monte bekàn san ti kawotchou dèyè. M fè sa k fè m plezi menn, a moun ki renmen m. Fè, epi m fè sa m kapab pou moun ki renmen m tou. Tankou la moun ap di m, oh poukisa w pa t fè sesi pou sela, poukisa w pa t ede nan kowona a? Poukisa m pa t ede? Paske m pa poste a nou konnen m pa ede? Ou ede? Nòmalman menn. So fò m te poste sou entènèt pou m te ede? Tout sa k ap fèt yo ki te poste yo a nou fè yo deja wi menn. M p ap derespekte pèsòn, m p ap blaze pèsòn. Men tout nèg k ap poste yo te fè, yo te fè, yo te fè. Sot fè 30 an. M gen 31 an, m fè 30 an nan vi m ap fè sa. M kòmanse fè sa, m pa t menm konprann se sa m t ap fè. Ap ede moun menn. Nou pa t konn poste alepòk, pa t gen bagay konsa. Se lè vin gen Instagram, vin gen Twitter, Facebook, High Five ke lè w fè l ou poste. Men nou pa t janm antre nan lojik fè a apati de poste. Nou te toujou, nou te toujou ap fè byen. Kounye an, so, kounye an, ou mande m pou sa m pa t fè, ki w fè konnen m pa fè? M p ap poste afè m menn. Paske m pral poste a, se rap nou pral rap anba a. Pou n di yo, whatever. So, poukisa m met tèt mwen nan yon sitiyasyon konsa? Se menm jan tou. Se menm jan tou. Bon, m ka pa di sa, m ap di l kanmenm. Lè m fè yon post, m mete l an angle. Epi, m fè yon post, m ekri l an kreyòl. Otomatikman, m fè post la an kreyòl. Kot lajan sesi, kot dis, kot dat, kot bagay. M deja konn sa k ap vini. Lè m fè yon post an angle, m konn sa k ap vini tou. O, nèg sa pa pale kreyòl menm li menm, nèg sa pa pale bagay. So, gen de fwa, m sou angle m. Epi m kite nèg yo pale m de kreyòl m pa pale a. Men, men, brother, ou nan yon anviwònman kote, menm lè, menm lè moun yo renmen w, yo pa vle montre yo renmen w. Sa k pa renmen w nan li menm, li pare pou l, m pa, m pa, m pa leve nan sa menn. M pa leve nan sa. M leve nan mizik biznis kote gen jounalis, gen, gen repòtè, gen pwomotè, gen dwa k pa serye, y ap, s on lòt, s on lòt mond. Kote gon, gon, gen dwa gon ipokrizi anraje ladan l, gen dwa gon pakèt pwoblèm ladan l tou. Men ou ka deal avè l. Sa vle di yon nèg la ou pa peye m la jodi a pou bal mwen an, maestro, si n ap mare, n ap mare. Ou konprann sa m ap di w? Si n ap joure, n ap joure. De gason k ap diskite. Men kounye a, maestro, vin nan yon pozisyon kote moun yo di w sa yo vle, lè yo vle, si w reponn yo, ou antò. Paske moun yo kounye a, ki jan yo di sa, y ap enstige w. Moun yo vle anmède w. Epi ou menm, pwovoke w pou wè si w ap pran ladan l. Bon, ann serye, poukisa pou m met tèt mwen nan yon sitiyasyon konsa menn? Trè byen. Nou fè 1 è 25 minit wi ap pale la, nou vrèman pa gentan touche tout bagay, m wè ou pale anpil, gen de dosye ou touche m pa menm poze w kesyon ou antre nan yo, mwen menm se volontèman m kite w pale. Mwen pa gen pwoblèm, m ka pale la, talè w te di mikwo m te bon. Non, mikwo bon. Ann fè yon ti pale rapidman de Bigo Production, sitou de Sweet Micky T-Vice ki pral fèt la, k ap fèt le 28 jen. 28 jen. Kisa n ap fè? Paske gen anpil bagay k ap fèt semèn sa a. Genyen yon konpetisyon, yon konkirans ki egziste la jodi a la. Sa l ye? Sa l ye se ke lè w ap vin jwe kounye a, gon jan pou ye. Donk èske w ap toujou antre nan lojik pay per view a? Pay per view, pay per view li ye. Kisa ou pral fè pou atire kliyantèl la e pou w rete vivan pa rapò a nèg k ap lage l gratis sou Facebook yo la? Monchè, nou travay, nou bay moun yon bagay ki diferan. Ou wè, ou sot pase, ou sot pase, ou pase l deja la wi. Menm de fason ekstrè ya. Moun yo wè se yon bagay ki diferan. Gen moun ki pa renmen l, se nòmal. Se nòmal, gen moun ki pa renmen Guy Wewe, gen moun ki pa renmen Olivier, gen moun ki pa renmen sèten moun, se nòmal. Men m fè l plis pou moun ki renmen l yo, moun k ap apresye l yo. Ok? So. Èske w la? So, Sweet Micky T-Vice e nou gen lòt atis envite tou k ap la. Nou pral fè yon bèl spektak dimanch 28 jen pou fèt dè pè. Non, se sa wi, fèt dè pè. Nou fè fèt dè mè. Epi se tou. Depi yon mwa nou konnen ke gen yon Sweet Micky k ap fèt 31 me, pa vre? Depi menm mwa sa tou, nou konnen ke gen yon lòt event k ap fèt menm jou a. Ou dakò? M resevwa plizyè flyers de lòt event lan k ap eksplike ke se afè pa yo l ye, la pa politik, la pa 2022, la se konpa l ye, se sa l ye, bagay. Kòmsi te gon konpetisyon, te gon polemik? Wi, m resevwa plizyè. Poukisa la? Non, se m pa konnen. Se la m vle al avè w. M resevwa plizyè flyers de on diferan moun k ap fè pwogram, k ap eksplike m ke Pa m nan pa bon, m pa nan bagay sa yo. Ou la? Pa gen on moun k ap fè on pwogram ki wè ke lè Martelly voye flyers pa yo k ap di ke se Martelly li ye. Nou pa fè sa, man. M mèt te fè 50 moun a 10 dola e 50 moun pa m yo ye. M gen moun ki renmen nou, nou gen fanatik pa nou, man. So lè m fè 50 moun, 100 moun, 1000 moun, 3000 moun a whatever kòb m ap fè l la, m pa care si ou te gen fè 50 000 views. Mwen kontan si w fè 50 000 views. Mwen kontan si yon nèg fè 50 000 views epi l ap tann yo ba l yon ti bagay sou Cash App oubyen Zelle, whatever jan yo fè l la. Mwen kontan. M pa janm pale de sa. Men pa m nan m ap fè l la. Pa bezwen di l pa bon. Si w pa vle vini, annik pa vini menn. Ou wè, so Sweet Micky T-Vice la, se nan menm lojik la menn. N ap fè de bèl, n ap fè de bèl spektak. Paske sa k rive menn, nou fè de spektak. Sa se sa moun yo ap gade la, se sou 7, se sou 7, se sou 7 e show pa nou an nou ye. Show an nou fèt semèn pase a, 7 la tèlman bèl, Smini kenbe l. Ou montre yon pati nan 7 la, gen yon lòt pati ankò. Smini kenbe 7 la. Paske nou fè yon bèl spektak. Si m fè yon bagay gratis, gen yon nivo depans m pa ka rive tou. Ou dakò? Si m fè yon bagay gratis epi m annik parèt nan yon garaj la epi m ouvè garaj la epi m met djaz la, kisa yo pral di m? Mè wi, nèg sa yo konsa yo ye, salòp yo ye, gade sa yo lage nan figi pèp la, yo pa renmen ti pèp. Li pa fè sans menn. Mwen menm, mwen pa renmen l konsa. Mwen travay, m ba w yon pwodui, ou peye m pwodui m, epi fini. So mwen, m ap fokis sou Sweet Micky T-Vice, pay per view. E nou gentan gen moun ki deside patisipe ladan l avèk nou. Kote n ap bay yon bèl spektak, byen antandi n ap gen Drex Yani tou. E lajenès la mande nèg yo. Epi se sa menn, petèt ke nan jou k ap vini yo la, n ap kòmanse lage flyers yo avèk nou, m ap ba w tout enfòmasyon yo. Ki kote yon moun ka al gade e pran enfòmasyon pou. www.streamwithbigo.com S-T-R-E-A-M W-I-T-H-B-I-G-O.com. Stream, streaming, tankou stream, streamwithbigo.com. La w ap jwenn tout enfòmasyon, ou ka menm gade lòt show a tou ki te fèt la dimanch pase. Ou ka jwenn tikè pou Sweet Micky T-Vice la. Ou te pale de yon ti pwoblèm, ou te vle pale de sa la, ki te pase dimanch la. Non, se ke moun yo pa abitye avèk pay-per-view a. Wè, e m kwè ke Gabel tou ki se youn nan premye, bon, premye djaz ki fè l nan HMI la, te gen petèt plis de difikilte a ce niveau. Kote ke lè moun nan achte tikè a, li achte l, li resevwa yon email, Li kite email la la. Epi jou pwogram nan a 6 è 45, pwogram nan a 6 è edmi wi, a 6 è 45 li di m yo, yo, e m pa ka jwenn email la si w ka voye l pou mwen. Lè sa mwen, m pa menm wè sa. Se a 9 è edmi, 10 è ke m pral wè sa. So moun yo panse ke paske se yon pwogram online nan li ye, gon minimòm de disiplin tou, gon minimòm de efò ki pou fèt tou. Lè w pral nan yon pwogram, nan yon bal, petèt ke Guy Wewe pa gen tikè. Men si m achte yon tikè alavans pou m ale nan yon stad, se pa lè m rive devan stad la m pral chèche tikè a. M ap pran tikè a nan tiwa m depi nan apremidi, epi, anvan, depi anvan m soti. Ou wè? E gen moun tou ki achte l sou telefòn yo oubyen sou konpitè travay yo. Epi jou cho a, yo al sou yon lòt device. Se, padon, se yon tikè pa aparèy. So, si w achte tikè a sou telefòn ou, l ap mache rapid vit sou telefòn ou. Men si w achte sou telefòn ou e w ale sou laptop ou oubyen iPad ou, li pral bloke w pou yon moman, li pral voye yon lòt email pou ou pou verifye ke se ou menm. Se ou menm, yeah. Moun nan voye yon foto ki di, check your email, do not refresh. Li voye l pou mwen. Epi li voye yon voice note pou mwen pou di, yo, m ap pede refresh paj la la wi, men m pa jwenn kod la, li pa mache. M di misye, sa w di? Misye di, wi, m ap pede refresh. M di misye, ok, li foto w voye pou mwen an. M di misye, li l a haute voix. Check your email, do not refresh. Ou wè, so gen de ti erè ki te fèt, se pa menm, m pa menm ka di se se petèt. Donk, kèlke pa, gon ti kanpay de sansibilizasyon pou fèt tou, pou ede. Petèt ke fò nou menm nou edike moun yo, nou gide yo nan kijan li mache. So, men li trè fasil menn. Se tankou w al sou kont an bank ou tou, si w eseye de twa fwa tou, l ap bloke w. Ou dakò? So, li senp, ou monte sou li, ou achte, ou mete email ou. Si ou ka gade l sou yon lòt aparèy, men li pral voye yon dezyèm email pou ou pou verifye ke se ou menm. So, email la pral gen yon kod, ou remete menm kod sa nan browser e website pa nou an. Epi that's it. Pa gen plis ke sa pou fè. Achte, li ba w yon kod, met kod la. Si w chanje aparèy, li voye yon email pou ou pou verifye ke se ou, epi li di w kisa pou fè. Li vrèman fasil. M jis panse ke moun yo te tèlman abitye avèk konsèp gratis nèt la, ke yo panse ke l t ap annik yon klike oubyen yon PayPal petèt, oubyen yon Cash App, si w vle. Men m panse ke jan w di a, nou pral fè yon ti kanpay, nou pral eksplike moun yo plis kijan l mache, pou moun yo ka plis abitye avèk li. Trè byen. Bon, la, randevou a se pou le 28 jen, jan w di l la. Donk, m pa konnen. 28 jen, Micky T-Vice. Se pral yon bèl spektak. Se hit sèlman ki pral jwe lòt bò a. E se pa, se pa, se. Ki kote w ap fè bagay sa la? Bon. Se nan studio ke nan studio. Èske w ap fè yon lòt bagay? Sa m pa ka ba w manti. Ou pa gade sa k fèt deja yo la? Sa ki atire atansyon w? Ou pa gade Klass, Nu Look, Kenny Way, Kreyòl La, Maestro, ou pa gade anyen menm? Monchè, m gade e m pase sou tout. Wi, kisa w wè? Sa k atire atansyon w? Monchè, mwen m pa vle e. Ah monchè, jan w t ap pale talè a lè w lib la, w pa ka di sa. Non, non, m pa pwoblèm. T-Vice la, mwen te renmen l paske se te epòk, sa e T-Vice pa m nan. M pa menm pale de pwodiksyon ni anyen non. W ap pale de mizik. M ap pale mizik la. Sa e te T-Vice, jèn gason. Wi, mwen menm tou se te T-Vice pa m. Jèn gason m leve la, sa e T-Vice pa m. Men kounye a kòm nèg k ap fè spektak. Men te gen bon pwodiksyon, te gen bèl bagay. Wi, wi. Kòm nèg k ap fè pwodiksyon, k ap fè spektak. Kòm nèg k ap fè pwodiksyon, k ap fè spektak. Kisa k atire atansyon w? M pa t pase sou li, m pa t rete sou li twòp non, men m monte sou li pou yon moman byen kout, men l te atire atansyon m, se te Ekip. Ekip. Se sa? Shabba. Shabba, Ekip. M chaje Shabba, afè pa m, avèk D-Perfect. M kwè nèg yo te fè yon seri de bagay ke m pa t janm wè Ayiti, limyè atè, limyè anlè, limyè dèyè. E, wè, m gade, m wè tout lòt bagay yo tou wi, man. M wè tout, men m pa. Ou chwazi bay Ekip love la? Non, se Ekip m wè ki te bay, se Ekip m wè ki te bay yon bèl spektak. Avan, ki lè Klass te fèt dimanch tou? Avan yè oubyen yè swa, m monte sou Facebook mwen epi gon nèg ki te mete l, m gade yon mòso ladan l. M wè New Look tou. M pa, te gon kreyòl la lòt jou a ki te bèl tou. Wi, samdi a. Wi, te gon kreyòl la samdi a ki te, se la m te wè limyè atè, limyè. Wi, wi, wi. Te gon kreyòl la ki te bèl tou. M kwè, m kwè, m kwè m wè, se sa yo m wè wi menm. Epi m te wè premye, premye, premye live la. Se te Konpa Kreyòl oubyen Kreyòl la? Konpa Kreyòl? Konpa Kreyòl. Wi, m te wè premye, premye, premye live la. Men m wè tout nèg yo ap fè sa yo kapab, man. Men m pa yon nèg ki gade afè moun, man. M pa di sa nan move sans non. M pa yon nèg ki, se menm, se pa vle m pa vle non. M eseye rete fokis sou sa m ap fè a. Ou wè, menm lè m sou computer a, pa egzanp, lòt jou a m gad T-Vice la, se pa, m pa fè tout tan m ap gade T-Vice. M fè tout tan m ap travay, epi m ap tande T-Vice, m ap gade, ou konprann sa m ap di w? Men, m te renmen T-Vice la. Gen etranje ki fè de live tou ke, bon brèf, m pa pale de etranje yo, men m ap swiv li. M gade pwodiksyon ki jan l mache. Paske n ap fè, n ap fè de show. Bigo. Sa m pral fè a, sa m pral fè a, li poko janm fèt. Anpil moun di sa. Anpil moun di ke sa yo pral fè a poko janm fèt. Ou di sa tou la ou menm. Sou menm mwen di sa. Ah, m pèmèt ou, mikwo stil gen volim monchè. M di li. Sa k pral fèt la, li poko janm fèt. Li poko janm fèt nan endistri a menm. Sa poko janm, janm, janm fèt. M te ka ba w yon ti ide men m pa ta renmen bagay yo, yon nèg gentan kouri fè l la pou di, sa k pral fèt la. Ap gen show, ap gen views, se sa? Ap gen show, ap gen views. Sa k pral fèt la poko janm fèt. Se pa manti m ap fè. Se trè senp. M ap mete, ou wè show a le 28 pay per view? Sa m ap fè le 28 la, m ap kòmanse lage l deyò depi le 25, 26. Kòman sa? Pou n pa fè sekrè, pou pa gen sekrè, pou moun pa rate l. Ou wè sa k rive lè m pa di moun yo bagay yo, moun yo vin panse, ah, pa gen anyen, epi se apre show a yo vin di m o voye l pou yo, non, nou p ap fè sa. Ou rate l, ou rate l nèt. Paske, bon, ou ka gade l sou website la apre. Men moman feeling sa, se menm jan lè w gade yon match box. Lè w gade yon match box sou pay per view, si dòmi pran w, demen se li pou w al li wi, pou mwen konnen sa k te genyen. Oubyen UFC. Se Google pou al Google e Mayweather Pacquiao oubyen whatever pou konnen sa k fèt wi. Paske nan moman, se nan moman pou gade l. Konbyen kòb w ap fè T-Vice Sweet Micky a? Premye biyè a yo 20 dola. Oh, y ap monte, yo ka monte an fonksyon de demann lan? E premye pak, e karantèn nan pa la, la te 10 dola. M te monte l a 20 dola kèlke jou anvan. Konbyen moun platfòm nan ka pran an menm tan? E nou ka pran moun wi la. Aktyèlman la pou karantèn anba la, m te pare pou m te pran jiska 10 000 moun. Ou fè 2000 moun nan karantèn nan? Ou fè plis ke 2000 moun, 3000 moun? Nou ka di nou ret la, apeprè sa. Apeprè 2000 moun? Wi. Ah men ou pase byen, Olivier. Men m p ap travay pou m pase mal non menn. Ide a se pa pase mal. Wi. E Micky T-Vice la, m vle, bon li koute anpil. Paske mwen m fè show menn. Pandan m di w pase byen, ou panse m fè kòb, m pa fè kòb. Ou konprann sa m ap di w? M fè yon show. M vle, m ap vann yon mak, m p ap fè yon kou. Micky T-Vice la pral superbe menn. Micky T-Vice la pral superbe. Sa poko janm fèt. Vreman sa poko fèt. Ou pa panse gen nèg k ap imajine sa la, nan moman n ap pale a la, gen nèg k ap imajine pou fè bèl bagay, paske Harmonik anonse bèl bagay, e Klass ap tounen ankò, se si. Non, m pa di ke nèg yo pa fè bèl bagay non. M kontan pou nèg yo wi menn. Men sa m ap fè a, li poko fèt. Èske w panse ke sa k ap fèt la la pote yon lòt allure nan biznis mizik lan? Oh, sa te dwe fèt lontan menn. Sa te dwe fèt lontan. Se yon grenn kote, se yon grenn kote ke mwen menm mwen pa konekte avèk moun yo. Se nan pati mande a. Ah, ou pa nan mande a menm? Non, se mwen m ap bay opinyon m. Ou non, wi, ou gen dwa sa. Se yon grenn kote ke m pa dakò avè l ditou. Se nan mande a. Paske si m ap fè yon spektak gratis, m gen sponsò, m ap fè yon spektak gratis. Fini. Non, men pa mande non, yo di w si w vle. Pa gen moun ki met zam sou moun, ki fòse moun. Non, m pa gen pwoblèm. M pa, ok, pa gen pwoblèm. Men si w, m pa nan konsèp fè yon spektak la, epi si w vle ban mwen, w ap ban mwen an. Kòm ou pa vle m di mande a. Si w vle ban mwen, w ap ban mwen. M pa renmen konsèp sa a. Ou wè? M pa, si m ap travay, jan m di w la, si m ap fè, si m ap fè yon konsè gratis, li gratis. Men li pa ka nan gratis epi pou pou gon ou sispèk sispèk ou anvi w ap tann yo voye pou ou. Li pa gratis monchè. W ap fè live la w ap gad Cash App. Ou konprann, w ap fè live la w ap plis fokis kounye an menm si w te vle jwe pou 2 zèdtan, menm si w te vle jwe pou 2 zèdtan ou pral pou 7 èdtan pou Cash App la ka dire. Ou panse nèg yo fè sa? Ah monchè. Ou konprann, sou mwen menm sa pa enterese m menm. Ou panse nèg yo fè sa? M pa di, m pa konnen, m di mwen menm se nan men si w ap tra tande, si w ap fè yon show, si w ap fè yon show menn. Epi ou nan lojik sa. Lè w wè la, ou pap anvi fèmen non menn. M poko janm fè l, men m konnen sa ap rive. L ap difisil pou w fèmen paske chak fwa w al fèmen, w al di m kontinye toujou, li rive, l monte. Epi l ap monte, epi moun ap di w pa ale, pa ale, y ap voye, y ap voye. A monchè, se pa gen nèg la. Moun ka pran pòz yo pa renmen travay, moun ka pran pòz yo pa renmen lajan, pa But there's nothing wrong, pa gen anyen mal nan sa menn. Ou ka, li vin mal lè w fè nenpòt kisa pou li. Men lè se travay w ap travay pou di goud pa w la brother, li pa, li pa wrong man. Poukisa nan tout peyi, tout moun konn kiyès ki gen lajan, kiyès ki pa gen lajan? Nou fè moun lakay nou pè, tèlman se yon pwoblèm. Moun lakay nou prèske pè pa vle pale de bagay sa yo Nou pa pale de numbers an Ayiti. Depi se nimewo, Nou pa pale de laj. Men m pa wè l lojik. Nou pa pale de laj, nou pa pale de laj. M pa wè l lojik. Men m vin konprann yo paske m nan menm lojik la tou. Paske kounye a m pè. Ou konprann sa m ap di w la? Gen yon seri de faktè ki, kounye sa m di w, avèk le tan, gen de bagay ke w vin konprann. M vin prèske pè pa ka di yon seri de bagay paske w ap pwoteje fanmi w, w ap pwoteje zanmi w, w ap pwoteje moun ki avè w. Ou konprann? So mwen ta swete ke, menm si se pa mwen menm ki wè l, pitit mwen, pitit pitit mwen ka rive nan yon nivo kote lè moun ap pale, m pa di w pou m met yon mayo ki di m gen 100 milyon dola. M pa di pou fè sa. Men gen de nèg bò isi a lè w wè yo, li fasil pou konnen ke se yo menm ki yo menm nan. E yo trè ouvè, yo pa oblije, yo pa oblije gen yon ego ki egzajere, yo pa oblije trè, yo pa oblije awogan pou sa non. Nèg ki chaje lajan la, si mache ak ti sandal li, ti jean chire l sou li, ti mayo l byen rilaks. Men, se pa yon sekrè. Paske misye ap travay di pou l fè kòb. So poukisa pou l yon sekrè menn? Olivier, bon, nou fè inèdtan 40 minit ap pale, n ap fini. E se te yon plezi pou m te genyen w sou plato a, nou pale de plizyè aspè. Vrèman aspè politik la, m pa rantre nan les détails des choses, se sur e m vle met aksan sou li, paske m pa yon jounalis politik e gen de detay ke m pa genyen, gen yon back and forth ke m pa ka fè. M di w ankò wi, se pa ou ki pa gen detay yo. Detay yo pa egziste. Non, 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 lè m di detay, gen de bagay yo di, sa gen de enfòma, sa w sot ban m kòm enfòmasyon sa la pa rapò ak konseye papa w o nivo de spò, se ou k aprann mwen li la, la, m pa t konnen. Pou mwen menm, m panse w te pi ankre nan kesyon bagay yo, ou te gen pòs, ou te responsab pwojè, ou te jis yon konseye, se sa w di. Donk, lè m pa gen detay sa yo, mwen menm se de mizik n ap pale la, frè m, mwen menm m ap antre avè w, n ap al lwen nan mizik. Donk, gen anpil moun m konnen ki panse fò m ta gen konpòteman yo anvè w la nan entèvyou a. Li p ap janm konsa. Si se te sa, lè jenn gason an vyole pitit fi w la, yo t ap voye w al pran l. Paske si w t al pran l, yo t ap tou tiye l. Lè se polisye ki pran l, yo pwoteje l. Donk, m pa la pou m vrèman vin manifeste sa k nan lespri w la. M panse ke m poze lè kesyon denterè. E misye reponn a yon ansanm de kesyon. E pi, life goes on, kwa. Si gen lòt entèwogasyon, yon moun ki pi kale nan domèn nan, se sur pral antre nan detay sa yo avèk Olivier. Se sa k fè m te yon ti jan ensiste alafen sou kesyon Sweet Micky T-Vice la, ki se domèn mizik la, Bigo Production, e ki vrèman enterese m. Donk, nou di tout moun mèsi ki t ap gade. Olivier, yon dènye mo pou moun ki t ap gade yo, sa w ap di yo, m pa konnen. Mwen menm, m renmen nou. M ap toujou kontinye fè sa m ap fè a. Gade kamera sa a la, moun yo. M renmen nou anpil. M ap toujou kontinye fè sa m ap fè a e n ap travay. E m ta swete ke, ke ou renmen m, ke ou pa renmen m, ke ou nan Guy Wewe ou pa nan Guy Wewe, e fè de bagay ki pi pozitif. Ou wè, ou pa oblije, ou ka di, oh wi, men ou pa gen 100 000 dola pou fè yon spektak avèk yon atis entènasyonal, men gen bagay ke ou ka fè. Chak moun, kote yo ye a, gen yon opòtinite. Le pli souvan sa w ap chèche a, se a kote w li ye menm. Ok? Kounye a ou ka fokis sou sa w pa genyen an. Ou wè, men ou ka fokis sou sa w genyen an tou, li ka pa anpil. Men ou ka fokis sou sa w genyen epi fè yon bagay avè l. Gen moun ki pa gen anyen ki fè menn. Gen moun, yo pa, ou pa konn wè bagay kote yo montre w yon moun ki pa gen yon pye, li di si l te konnen l te gen de pye, oubyen moun ki, epi, gen anpil bagay ke nou pa genyen. Men gen anpil bagay ke nou genyen tou. Nou gen tandans fokis sou sa nou pa genyen an. Nou gen tandans fokis sou sa k pa bon an. Mwen menm, sa pa enterese m. Sa m pa genyen an, m konnen m pa genyen l. Bon, poukisa pou m reflechi a li? So, se menm bagay la m swete pou tout moun. Sa vle di, si se yon ti kwizin ou genyen, yon ti chodyè ou genyen, se manje ou ka fè, fè l. Si se chan ou ka fè, fè l. Si ou renmen lamedsin, ou ka al doktè, fè l. Si w vle aprann envesti nan stock, ou ka monte sou YouTube kounye a. Ou prèske pa. Se sa m t ap di w talè a nan afè diplòm nan. Ou ka prèske aprann plis sou entènèt la kounye a ke ale nan lekòl la. Byen antandi, ou pa ka vin yon doktè sou YouTube. Bon, gon bagay ki egziste jodi a, ke m panse Ayiti pa gen lwa pou sa. On nèg k al lekòl, pa egzanp, ki gon diplòm, on nèg ki pa t al lekòl, ki travay nan menm domèn ou gen diplòm nan pandan 20 tan, ta sipoze gen kote yo rele nèg la, yo ba l on diplòm ki, yo ba l on, yo ka ba l de kou, epi yo ba l ekivalan diplòm pa w la. Paske avèk 20 tan d'eksperyans, on sètifika kèlkonk. Pa yon sètifika, li gen diplòm nan men l. Wi, m dakò wi. Paske 20 tan eksperyans li an, Ka vo plis ke diplòm ou genyen an. Tout tan w te fè lekòl la, paske li menm l aprann li, li konnen l sou le ta. Pa egzanp, nan domèn ke m ap travay jodi a, ke m pa etidye, tankou nan videyografi. M pa etidye videyografi. Men jodi a, avèk eksperyans ke m gen nan fè live, kamera sa yo m achte yo, m set up yo pou n fè sa. On nèg pa ka di m pa klere la. On nèg pa ka di m son, m pa etidye sonorizasyon, m pa etidye limyè, m pa etidye anyen nan domèn nan. Wi, m dakò wi. But, Afòs m ap fè l, m ap kase dan m, m ap fè l, m ap fè l, m ap kase dan m. Jodi a, m panse ke on nèg pa ka di live sa a pa bèl. Wa, w ap byen pase, w ap byen pase la, monchè. Ou pa ka di live sa a pa bèl. Bon, ban m di w bagay, Guy Wewe. Wi. Lòt jou a lè, lòt jou a lè nou te gen ti pwoblèm teknik nou an. On nèg ki vin kote m, misye di m, a, bagay, ou anraje, bagay. Ou konn sa m di? M di misye Amazon tonbe menn. Amazon tonbe semèn pase wi. Oh wi, nou, men gon konfyans yo met nan nou, fè nou tèlman kwè yo dwat, dwat, dwat. Yo konn tonbe, Facebook konn tonbe, YouTube konn tonbe, WhatsApp konn tonbe. Se pa yon konfyans. Non. Se menm kwè se yon konfyans. Paske lè bagay sa yo tonbe, byen antandi, sistèm enfòmatik yo, sistèm customer service yo, tout bagay sa yo, se pa sa nou gen lakay. Pa gen manti nan sa. Wè, byen si. Men, pa gen manifestasyon tou. Mwen menm, m toujou di sa. Ou ka vle chadak mwen, men ou ka ale. Men m pral dènye, dènye bagay m ap di la. Non, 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 non. Gade. Lè ou pral fè yon bagay, si m pral fè yon spektak, epi m wè m pa ka jwenn lajan sponsò a, m pa ka kreyatif jan pou m ta kreyatif la nan spektak la. Paske kounye a m vin gen yon lòt fokis, m vin gen yon lòt bagay k ap toumante m, se chèche lajan pou m peye tout moun pou fè spektak la. Sa se yon pwoblèm. Ou pran menm moun sa, plen lajan pou fè yon spektak, se 2 spektak diferan. So, lè ou apwouve yon biznis nan nou menm sou entènèt oubyen an Ayiti wherever, epi ou pa menm ka fokis sou monte biznis plen ou, ou gen de, ou deja gen yon seri de fo pwoblèm ke y ap kreye pou ou menn. Li vin pa, anviwònman an pa nòmal menn. Non, so, pa pwopis pou travay. So, se pa menm yon afè de Amazon ki kreye yon konfyans. Amazon gon yon kliyantèl tou ki konnen ke l ka tonbe. Amazon, nèg k achte sou Amazon nan, li, mwen menm, m monte sou li, m wè l tonbe, m di gèt, Amazon tonbe. Epi fini. Epi demen m la pou Amazon. M pa pral antre sou Instagram pou m di Amazon te gentan vòlè 74 e whatever. M pa pral ekri Amazon pou m di. Byen antandi, si m ap kòmande yon bagay, bagay la rive an reta. Petèt ke gen moun ki ka ekri review. Mwen se pa stil mwen, but gen moun ki ekri review. Men si Amazon tonbe, l tonbe menn. Ou menm imajine w ap fè yon bagay la epi l tonbe. Ah, yon live m ap fè la epi live la koupe. Imajine w live la tonbe. Ah, Guy Wewe. Ou gentan gen pwoblèm wi menn. Nèg sa m te gentan wè sa pou li e sa k fè. M pran pil ti brimad konsa vrèman. Li pa fè sans monchè menn. So, so. M pran pil ti brimad konsa. Brother nou ka fè, nou ka fè e tan ap pale la menn. M pran pil tan. Mèsi e tout moun ki te branche, se te yon plezi. Non pa m se Guy Wewe. N ap kwaze trè byento pou yon lòt entèvyou avèk yon lòt pèsonalite. Olivier nou te kontan ansanm. Bon kouraj a de lwen man. Red. One love. Love. Bye bye tout moun. A la prochaine.